Ayisyen an jeneral e dè etranje an patikilye, paske nou konnen gen anpil etranje ki pale kreyòl ki nan peyi a, ki nan misyon legliz yo, ki nan misyon diplomatik yo, e ki ap swiv emisyon sa, paske yo fè nou konnen sa. Mèsi, e paske yo kwè ke nou gen yon travay n ap fè, e travay sa a enpòtan pou lakominote. Mèsi anpil, toujou rete swiv nou, paske nou kwè ke gen anpil bagay nou ka pote nan kad chanjman n ap chèche pou Ayiti a. E chanjman Ayiti a, li p ap fèt sèlman nan politik, l ap fèt nan mantalite yo, l ap fèt nan mœurs yo, l ap fèt sitou e nan timoun yo, nan transfòmasyon timoun yo. Paske la jodi a, gon ansanm modèl ki te genyen dan le tan e ke n ap batay pou yo. Gen moun ki divalyeris k ap goumen pou yo di yo menm lè yo te la bagay la te pi bon, te gen plis òganizasyon, te gen plis sekirite. Gon lòt ki di non, se te lapè. Donk gon goumen k ap fèt pa rapò ak la moral piblik, la moral sosyal, gon rapò k ap fèt pa rapò a la stabilite, pa rapò a lòganizasyon sosyal tou kou. Ebyen, moun yo vin sanse pa gen repè. Moun ki lekòl jodi a, y ap chèche modèl. E y ap chèche modèl la nan tout sektè. Y ap chèche yon modèl antreprenè ki fè kòb li dan de bòn kondisyon e ki kontinye ap vann de byen e de sèvis de kalite. Se sa nou rele fè kòb dan de bòn kondisyon. Se yon moun ki chwazi pwodui byen ak sèvis anndan sosyete a, men de kalite. Li fè kòb li, li pa chaje yon moun pakèt lajan. Li fè yon maj, li kalkile maj de benefis li an fonksyon de filozofi l, an fonksyon de sa l konprann de devlopman imen. Donk, sa a se yon moun ki fè kòb li dan de bòn kondisyon. Donk, nou bezwen modèl antreprenè sa a. Gen de jèn jodi a k ap chèche modèl nan politik la, de moun ki fè vi yo rete nan liy yo, nan ideyoloji, yo pa janm flechi, yo avanse, paske yo kwè ke yo pa kab chanje, se sa yo te defini bay tèt yo. Yo kenbe yon wout, yo kenbe yon liy. Tunèp Delpé ki mouri, te kenbe sa. Gen lòt ankò ki la k vivan, m pa vle fè jalouzi pou nèg di e pa non yo m te site, m p ap site l. Men yo bezwen yon modèl politisyen. Yo bezwen yon modèl antreprenè, bizismann. Yo bezwen yon modèl minis. Kòmsi k vini ki fè travay li. Yon modèl minis ki vini la, ki rete a travay li, san tenir a sa ke l gen pou l fè. Yo bezwen modèl sa a. Yo bezwen yon modèl depite, yon modèl senatè, yon modèl majistra. Mwen menm yon moun te mèt di m gen panchan, ou te mèt di m konsa mwen patizan, ou te mèt di m se paske se zanmi m, kritike m jan w vle. Mwen poko kapab konprann poukisa komin kote radyo a ye a, e m byen kontan se nan komin sa m vin met radyo a. E lè sa a, si m ta mete l nan yon lòt komin, m pa t ap koyeran nan diskou m. Komin sa a, se pa li k pi bon, se pa li k pi modèn, men m poko ka konprann poukisa prèske tout wout nan Dèlma yo fèt. M poko ka konprann sa. Gen de katye, pa egzanp, si se sou otowout Dèlma w rete, se malpwòpwete, salte, petèt w ap wè tout tan, wi. Men antre anndan Dèlma yo, m pa wè twòp fatra kòmsi de kote k pa òganize non. Se de ti katye. Ou pa santi k gen gwo richès k ap brase ladan yo. Men yo trè pwòp, yo fèt. Yo fèt, tout ti antre yo prèske fin fèt. On nèg kounye a ka di m konsa e pa majistra k fè yo. Men poukisa moun sa chwazi e la pou l vin fè l, pou se jedi k pran frem nan? Poukisa l pa fè l lòt kote? Donk gon moun k ap chèche yon modèl majistra. Gon jèn jodi a k ap chèche yon modèl prèt. Paske lontan lè m te timoun, petèt Ricardo ka sonje sa tou, yon prèt, m ap pran moun nan menm laj avè m, yon prèt se te Bondye. Lè yon timoun wè yon prèt, li pa t met nan tèt e pa Bondye non l wè. Lè m te timoun, depi m wè yon prèt, okontrè m te gen yon pè bò lakay mwen, Gary Desrosiers ka konnen sa, m pi gran ke Gary anpil, men te gen yon pè ki te rele pè As. Se yon pè fransè. Li toujou plen blad nan pòch li, l ap mache pou l ap bay timoun. Lè w manyen men pè a, ou fè o non di pè, ou panse Bondye ou wè wi. Nou tèlman moral la te fò, moral la te enplike anndan sosyete a. Donk gon moun ki te bezwen al nan, al fèmen nan pè. Paske se te yon modèl. Lè w di yon pastè ki konn preche levanjil, gon demon sou yon timoun oubyen sou yon granmoun nan yon kanton, nan yon zòn, Enpi yo di, o, e pa yon pwoblèm. N ap mennen w kay pastè entèl. Lè moun nan rive, l jwenn gerizon vre. Li pa peye lajan pou sa, li pa fè anyen. L annik vin legliz la, l chita, pastè a met men sou tèt li, li retire demon an. Se konsa l te ye lè m te timoun. Lè moun nan pa ka deplase nan kay la, l malad, pastè a deplase al lakay moun nan. Sa Jezi te konn fè a, li geri moun nan, e sa l te ye. Donk, te gen yon modèl nan sosyete a. Tou kòm tou, yo te konn di konsa, moun sa malad, yo pase tout kote avè l, yo pase legliz avè l, li pa ka jwenn anyen, yo mennen l kay bòkò entèl. Lè l rive kay bòkò entèl la, se pa, e pa blag non yo te konn fè nou menm timoun ki gen 20 tan, 25 an kounye a, lè yo di konsa mete 5 kòb je kreve atè, mete 100 goud, tan je kreve atè. Se pa t gwo lajan l te ye, se kèlke goud ou mete atè a, enpi avèk ou mete yon 5 kòb penich, de twa ti monnen sou li. Bagay la pa t jan l te ye kounye a, kounye a bòkò a mande w dola ameriken paske w sot Etazini, paske w soti an Ewòp li mande w ewo. Pa t gen bagay sa yo. Kote mistè kapab upgrade? Kòmsi yo update mistè a. Yo update levanjil la. Yo update tout bagay. Nèg la di w monchè pou l fè yon priyè pou ou, monchè, ou wè jan to dola a ye. Èske w ka gen yon peyi konsa? Non. Fò nou chanje gen de modèl. E sa k fè apremidi a, nou pral fè yon ti pale avèk yon òm de Dye, yon pastè ki, depi lè nou fè konesans avè l, paske m te nan Maten Karayib, mwen menm avèk Caleb, nou te vle fò pastè Amel vin fè yon patisipe nan emisyon nou, pou l te ka pale. Paske se kòmsi se yon moun k ap goumen pou retire demon sou Ayiti, kouri dèyè dyab, fè de seremoni vodou pa ka fèt. Bon, mwen menm chak fwa m pale ak vodouyizan yo, e m koutwaye anpil, ki di m konsa, sa pa okipe a pastè a k ap betize, pa gen yon seremoni ki ka fèt ki ka bloke l. E dènye fwa nou te pran l nan Maten Karayib, se te yon bagay, Kwadèboukè, gen yon gran k rele aprè Dye Selina, k ap fè yon seremoni, pastè a di li pral bloke sa. Li pa vle bay denmon, etsetera. Bon, finalman, aprè Dye Selina di l te repouse pastè, pastè di l te fèmen bagay la, donk nou pa menm ka gen anyen sou sa. Men, anplis de bagay sa, nou pral pale de demon ki sou peyi a, de dyab, kòman yo ka chase sa, etsetera. Men, fò nou fè yon pale tou de depravasyon ki gen anndan legliz la. Kote ke pastè a gen yon pakèt moun ansent pou li, kote pastè a plase avèk yon seri de manm anndan legliz la, madanm nan pa ka di anyen piske se le Sentespri de Dye ki anndan l, li pa kab di anyen, bagay sa yo fò n pale yo. E answit, pastè yo k ap mande lajan, se kòmsi bagay la vin yon bagay nòmal ke pastè a di, mete yon bagay, mete yon, m p ap fè, wè benediksyon sa m pral bay la, la sa w genyen lage ladan. Men kès kote pawòl Bondye a ye menm nan tou sa? Nou pral pale de sa yo. Bonjou Ricardo, Maxime, Vladimir, Dominique. 4 mesye mesye sa yo ki tou, alò m pral mete dam nan, paske m di ap met dam nan, 4 mesye sa yo k ap reyalize emisyon yo. E bonswa tout moun, bonswa pastè Amel Lafleur, e mèsi dèske w aksepte kite ministè w pou w vin fè yon ti pale avèk nou, e sitou de pawòl Bondye, e answit e sa ki gen nan legliz la, fè nou konprann legliz la, poukisa evolisyon sa yo, paske ou menm ou trè rezo sosyo, paske m wè w anpil sou rezo sosyo, sou tout platfòm entelijan, nou wè pastè a, alòske lontan petèt ou te ka ye nan Bib la w rete. Mèsi Yvener. E nou salye tout oditè radyo RSF. E nou salye tout ekip la ki sou platfòm teknik la. E nou apresye du fait que jiska prezan nou gen le kouraj pou nou envite nou nan yon emisyon, yon emisyon nòmal e kote nou prè pou nou pataje avèk tout popilasyon an, aletranje osi, sou rezo sosyo yo, sa ki vrè, sa ki verite, kèlkeswa kote verite a ye, men sa ki verite. Donk nou prezan la pou nou pale avèk ou, jounalis Yvener. Donk ou genyen aksè pou w poze mwen tout kesyon antanke jounalis, tout kesyon san zanbaj, e mwen menm pou m reponn ou selon tout laverite antanke yon karyeris, antanke yon, alò, se pou le sosyal, men pou Labib antanke yon ansyen, yon vrè ansyen dans le domaine de l'évangile de la parole de Dieu. Ou se yon pastè ki asèmante, ki Leta konnen? Byen si. M gen, non sèlman m se yon pastè ki rekoni pa Leta, m gen yon misyon, sa vle di ki se yon òganizasyon evanjelik, ki gen anviwon ladan l 120 egliz. A, ou nan tèt yon misyon ou menm? Wi. Misyon sa a se papa m, Pierre Harry Oscar, papa espirityèl mwen, ministeryèl mwen. Se li ki te alatèt ministè sa a Kafoufèy. Epi lè l ap mouri, aprè 17 an de konsekrasyon ministeryèl, li di m ke se mwen ki pou alatèt misyon pou m kontinye liy levanjil la. Ok. Donk 120 egliz sa yo, kijan nou mete pastè yo? Se pastè ki rete avi oubyen gon fòm de demokrasi, gon jan nou vote pastè yo? Kijan nou mete yo nan tèt legliz yo? Bon, pou yon moun arive pastè, bò kote pa nou, dans le sens biblique, premyèman, fò moun nan pase nan fòmasyon, e nan fòmasyon espirityèl, fòmasyon biblik, fòmasyon ministeryèl e fòmasyon teyolojik. E anplis pou moun nan pran yon, e sibi yon eprèv, ce qu'on appelle épreuve pastorale oubyen épreuve ministérielle. Ok. E kisa k gen nan sa? Nan eprèv la, ou bay moun nan, m rale moun nan bò kote mwen, oubyen m voye l nan devan yon gwoup de pèsòn, yon gwoup de pèsòn ki bezwen èd, pou moun nan al dirije moun sa yo pandan yon nonb de tan pou nou wè èske li p ap kouche yo, èske l p ap fè yo abi, paske sa a pa nan pastoral la. Ah bon? Èske l p ap eksplwate yo, èske li p ap vòlè lajan yo, prete lajan yo, pa remèt yo, avan nou etabli, konsakre moun sa a. Lè moun sa a fin epwouve, nou wè l gen bon temwanyaj, e paske nou wè li evolye tou, paske lè n mete yon pastè yon kote, nou mete l pou l evolye. Ok. Pou l kreye de nan kominote a, pou santi ke pou santi ke gon moun. E si moun nan pa evolye, li pa aple kòm pastè pou mwen. Donk, misyon an ap rejte l, yo mande l. N ap rele l, nou reyini avèk li, nou montre l ke m fèk sot fè sa la, nan zòn Jeremi, Fon Kochon. Ah bon? Wi. Nou retire yon pastè ki. Nou retire yon moun ki te ale eprèv, li pa bay, li pa ban m sa l dwe ban mwen. M ranplase l pa yon lòt. Ok. Paske sa n ap bezwen an, li pa mache kay moun yo, e moun andeyò bezwen apresyasyon. Li pa mache lakay yo al priye pou moun yo, travay la pa evolye, an kèlke sòt. Li gen dwa pè tou, paske Fon Kochon gen anpil dyab kanmenm. Non, li pa ka pè. Li pa ka pè, paske. Men se yon moun li ye, donk si l wè bagay yo, ou menm ou jis Pòtoprens, ou gen dwa pa wè sa k ap pase Fon Kochon, men se li menm li wè l. Men, te m di w, m pa gen pwoblèm sa, sa w di a se yon bèl apwòch li ye. Men lè yon sòlda byen antrene, li pa pè tande bwi zam non. Bon sòlda. Men si l pa gen jilè sou li, li pa gen anyen. Non, sa, li pa pè, li pa nan pozisyon de batay. Ok. Li nan pozisyon sivil. Se yon prensip li ye nan lame. Lè w nan pozisyon sivil, kèlkeswa gran militè ke w ye, lè w nan pozisyon sivil, depi w tande zam, se abrite w. Ok. Se abrite w, men lè w nan. Donk sa vle di, misye ta ale byen blende. Li ta ale blende. Epi misye pa ka fè travay la? Li pa ka fè travay la. Ok. Donk, gen yon kesyon de kapasite, paske nan travay yo gen yon kesyon de tanperaman osi. Dakò? Lè n fin plase moun nan, pa egzanp, gen dèzòm plase nan peyi a la. O, jounalis Evenel, nèg yo travay, yo ede popilasyon an. Yo ede popilasyon an. E se sa m bezwen. Yo patisipe nan lavi kominote a, lè yo malad, lè yo gen yon. Yes. Pastè a se sa l vin fè. E sa l vin fè. Sa Jezi menm te gen misyon sou latè a. Se la la misyon. E gon aberasyon yo bay sosyete a de pastè a. E pa sa menm non. Donk, an kèlke sòt, moun sa yo, genyen m sipòte. Genyen m sipòte, genyen m peye kay pou yo, genyen mwen achte motosiklèt ba yo, m gentan achte. Men kote ou menm ou jwenn lajan an? Mwen menm? Wi. Bon, se trè byen. Èske w ap travay ou menm? Wi, m ap travay. W ap travay an deyò de legliz la? M ap travay an deyò de legliz la. Men èske la ou pa fè yon fot ta nan Bib la ki di e nan lèv la pou w manje? Sa w pè di deyò? Non, Bib la pa di pou m manje nan lèv la, non. Ah bon? Non. Bib la di moun k ap anonse levanjil dwe viv de levanjil. Wi. Donk, sa w pè di deyò? Non, m pa al deyò. Kote w travay? 1, m se yon ekriven evanjelik. M sou senkyèm liv mwen. Ah bon, yo vann nan 120 legliz? Yo vann nan mitan monn evanjelik la. Ok. Dakò? M sou senkyèm ouvraj mwen. E tout ouvraj mwen, ce sont des ouvrages de chevet moun ap chèche. Ah bon? Ou te dwe vini avèk de twa. Gen de, gen nan men moun yo la? Non, non, pa gen. Ah, gen, Je m'excuse. Bon, mwen, fò nou voye mwen, pou nou kab li yo. M ap voye pou ou. Donk, e dezyèmman, m se fondatè yon enstitisyon eskolè ki rele John Knox. Ok. Dakò? E ki sitiye a Dèlma 33 aprezan, men byento n ap konstwi yon lokal a Dèlma 31. Ok. Donk se la yo, ou menm ou fè kòb pa w, se pa nan kolèt la? Non, m pa, kès legliz m poko menm, kle pa nan men m. Non, kle a pa nan men w, men lè w bezwen ou mande. Non, pou moun k ap tande m la, gen kontab Mirèy, si l ap tande m la, tout moun k ap tande m. Ou gen kontab ou menm? Mwen menm? Wi. Yon kontab agreye. Ki se kontab legliz la. Ki se kontab legliz la. Akonpaye avèk 2 zòt kontab. Sa vle di ou gen yon bidjè anyèl? Nòmalman. Ah bon? Bidjè sa a, lè l fin egzekite, nou bay rapò kiyès? Nou bay legliz rapò? Bay, reyini legliz, tous les membres de l'église, nou ba yo rapò, yo chita, yo ka poze m kesyon. Men jan ou trè prezan sou rezo sosyo yo, poukisa okenn seremoni sa pa janm fèt pou ta montre lòt pastè yo, paske gen de moun se madanm yo mete ki pran ti bagay la pou yo, epi yo avanse, poukisa nou pa fè sa pou lòt pastè yo ka swiv sou nou? Bon, fò m di w laverite, sa pa nan tèt mwen paske sèvis espesyal nou yo, sèvis espesyal nou yo, nou pa mete yo, nou mete yo sou rezo sosyo, sa e plis yon reyinyon dafè. M pa t wè pwofil pou pastè yo aprann sa. Men, sa w di a la pa gen anyen kache nan administrasyon. Nou ka di o. Sa se enpòtan pou, paske pou lòt moun wè tou, paske pou moun nan sosyete a konprann. Paske si gon legliz ki gen bidjè, e bidjè, sa vle di, li 1, 2, 3, 4, li planifye aksyon l, aktivite l yo, kòb yo antre, se legliz la ki finanse yo dayè, avèk misyon an, donk li bay rapò, tou sa. Lè w di misyon an, gon, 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 gon. W ap pale de aletranje, ou pa gen misyon aletranje ki ede w? M pa renmen blan. Poukisa? Men gen blan k pwotestan, gen blan k nan legliz, yo ka vini. Ou konn poukisa m pa renmen blan? M poko konnen. Blan gon sistèm kolon lakay li. Lè w ranmase blan, prèske w ranmase l avèk tout fatra l genyen. Men relijyon ladann e blan k vin avè l. Je ne suis pas dans la religion. Nan kisa w ye ou menm? Dans la chrétienté. Sa vle di kisa? Sa vle di kisa? Kretyente a se yon sistèm de vi inikman atache a Kris. Men la relijyon se. Men Kris la se blan yo k mennen l vini ba nou la isit non. Non. Se pa blan yo. Wi, ou mèt pale wi. Se pa blan yo k mennen Kris la ban nou. E evanjelizasyon, l'ordre d'évangélisation, li rive jwenn nou pa nenpòt kèl mwayen li t ap sipoze rive jwenn nou, paske Jezi te di, Allez par tout le monde et prêchez la bonne nouvelle à toute la création. Donk, li pa t di blan, li te di disip li yo. Donk, nou pa met koulè sou moun nou menm. Nou pa met koulè sou moun. Kòman koulè a? Non, sa vle di ou pa konn si l blan, si l nwa, depi se levanjil k ap preche, ou la. 100%. Donk, poukisa ou pa gen yon misyon etranjè ki soutni legliz la? Ki pa oblije blan. Trè byen. Monchè, misyon etranjè yo, yo gon pyèj ladan yo. Ou konn ap sèvi Bondye dwat, serye. Epi yon misyon etranjè vini, li di w men sa l, men sa pou w fè. Yo, nan misyon etranjè yo, yo masonlòj. Yo pederas. Yo satanik. Ou tande sa m di w? Moun k ap pale nan lang moun ap tradui pou yo nan legliz yo wi. Anpil ladan yo se satanik. Dakò? M te gen yon amerikèn ki soti Philadelphia. Se yon afriken m te byen avè l. Yon ivwaryen. Se mwen ki antre l isit pandan mwen an kontra avè l Ozetazini. Ilimite a mwen kont ministè, m pa gen pwoblèm. M antre l isit, nou, m fè l preche, m wè sa l ap di m yo avèk sa m ap di yo sanble. M antre avè l, kòmanse pale, kòmanse pale. Apre sa, lè l ap retounen, m met kòb nan anvlòp li pou li. M apresye l, on jès d'appréciation. L ale, misye tèlman kontan, misye fè m byen avèk on Amerikèn. M al lakay Amerikèn, m al nan biznis li, k ap rantre ann Ayiti pou vin ede m. Pou vin ede m avèk lekòl, sesi, sela. M di, oke, pa gen pwoblèm, m ap swiv. M di, fè si ke moun nan konvèti. Lè Amerikèn nan rantre isit, selon filozofi espirityèl mwen, lè sa a, m te oblije Etazini, men m gon ministè, menm si m pa la, ministè m ap fonksyone. Ap fonksyone. Li pa repoze sou do m. Li repoze sou yon sistèm de fonksyònman, yon ansanm de prensip. Epi yo resevwa l. Jan Amerikèn nan vini an la, si m resevwa l sou chè a, m fè wout avè l, m kraze ministè m. M voye l ale. Sa l t ap fè nan ministè a? Jan l vini an, li vini an payèn. Kisa w rele yon payèn, pa egzanp? Kijan moun nan ka vin an payèn nan legliz ou? Non, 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 non. Li vini an payèn, li vini an payèn, avè yon pil fo cheve nan tèt li rive sou dèyè l. Ou pa vle moun met fo cheve nan legliz ou? Non, Jezi pa sèvi a fo. Poukisa? Paske Jezi se vrè. Non, ou di pa sèvi ak fo. Poukisa? Men kounye a moun nan vle repoze cheve yo ki fatige apre yon sèten tan. Tande byen, mwen di w ke Jezi se vrè, Jezi se laverite. Jezi pa sèvi avèk fo. Donk yon moun ka vini avèk dread li, rasta? Anndan legliz la? Wi. Wi, men l pap ka manm. Non, men poukisa l pa ka manm? Piske sou tan Jezi pa t gen peny. Sa vle di, cheve moun yo te tout sou do yo. Non. E sa k fè Jamayiken yo mete 12 disip yo a Bondye dedan tèt yo. Non, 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 gen bagay ou pa, gen bagay ou pa, ou pa konnen. Te gen peny sou Jezi? Pa gen, non. Gen peny. Donk sa vle di kòman yo peny? Ou pa ka di pa t gen peny. Non, men si te gen peny. Wi, te gen. Kote ki kote peny sa te? Non, sa se detay kiltirèl. Sa vle di lè yon djed vin nan legliz ou. Non, tande m. Tande m. Nan 1 Korentyen 11, Bib la di se yon wont pou lòm pou l pòte de long cheve. A bon? Wi. Fò l te koupe l. Fò l te koupe l. Men sa n fè de Samson? Li koupe pa l yo, epi Samson pèdi fòs li. Non. Ou wè Samson. Nan menm Bib la, wi, nan menm Bib la. Non, pa gen pwoblèm. Premyèman, ou nan kontèks Ansyen Testaman, lè w pale de Samson. Lè w ap pale, ou pa t met kontèks la, non? Non, men kounye a la, se kesyon ki mennen repons. M pa gen pwoblèm. Si m pa konn anyen menm, ou bon sou mwen. Non, m ap toujou bon sou ou, paske nan domèn Bib la. Nan domèn Bib la. Nan domèn Bib la. M ap toujou bon. Gade, antanke espesyalis an jounalis, gen de bagay, se e nan ou m aprann li. Wi, tankou mwen menm tou m ap aprann. Men kounye a, m sonje yo di m Samson te gon cheve. Tout fòs li ladan l. M pa gen pwoblèm. Kounye a madanm ni fè l koupe li, yon bagay konsa, epi l pèdi fòs la. Men ou di m ou pa gen dwa kite cheve w long. Kounye a m vin gen pwoblèm. Sa m di w a la, sa m di w a la, li te baze sou Lansyen Testaman. E sou sa m di w a la nan Nouvo Testaman, nan 1 Korentyen chapit 11. Donk sa vle di Nouvo Testaman an vin aboli Ansyen an. E se pa te yon lòd li te ye pou Samson nan Ansyen Testaman pou moun te pote cheve lon. Se te yon ka espesyal, se te yon siy. Sa rele yon Nazireyen. Defini Nazireyen pou moun yo. Ok. Yon Nazireyen dan Lansyen Testaman, se yon moun ki konsakre, ki gen yon ve de konsekrasyon a Dye pou yon misyon espesyal. Ok. Donk ou di sa avèk Dye, sa vle di yo gen dwa chwazi Armand la, Jules, m pa konn si w konnen non Jules Petro Challenger, ki gen fo cheve, se li menm k ap pote misyon Ayiti a. Jezi ka fè sa. Lè sa a, si l vin nan legliz ou, men ou menm ki pa dakò, cheve long. Gade, ou di fo. Se pa fo non. Cheve dread yo, m ap pale w de dread, e sa m vle di rasta yo. Ok. Sa vle di, men nan legliz pa w la, ki baze sou yon vèsè nan Bib la, ki di ke moun pa pote cheve long, epi men yon misyonè Jezi voye ke w pa konnen, ki vin avèk yon dread, sa w ap fè? Ou vle m di w, Kòman w ap fè wè sa? Kòman m fè wè sa? Chita m chita avè l. M ap wè l, m ap detèmine l. Janesta, pa egzanp. Paske je possède l'esprit de discernement en moi-même. Donk Bondye ba w kapasite sa pou w kab sezi. Alèz. Si l voye yon misyonè. M ka pale avè w. Ou menm la, m ka pale avè w anpil de ou. Si w vle. Si w vle, m pa bezwen di w de grann choz. Ou gen dwa. Bon, mwen menm sa ka rive paske gen moun ki bezwen li menm mwen ta New Orleans. M ka New Orleans, gen moun ki wè men mwen l ap li l. M pa bezwen li. Pastè gen dwa li tou. Non, m pa ka, mwen, pastè a, Pastè a disène depi l gen l'onction de Dieu sou li. Ou se yon nèg k ap chèche lwayote. Men se evidan ke se sa pou moun chèche nan sosyete a, ou pa gen yon gafe ankò. Men pa tout moun, sa m di w a, pa tout moun ka wè l nan yo. Gen moun ki renmen blòf. Dakò? Gen menm moun ki vin voye monte. Voye monte. Etsetera. Ou ap chèche lwayote. E ou, nan sa m ka wè de ou, m pa bezwen pran lontan paske je possède une onction en moi, onksyon pou viv avèk moun, e sa fè m klase chak moun selon nivo. Donk nan legliz pa w la, èske gen moun ki te antre pòv kou Jòb? Paske Jòb nan Bib la. Gen moun ki antre pòv kou Jòb, ki pa gen anyen nan men yo. Epi atravè aktivite ke w mennen, pwogram ke w mennen, ou santi moun nan chanje, li chanje. M chaje. Kounye a la, sa pou ta fè gen de lè si w ap fè yon ankèt, m pa bezwen la, vin legliz la. M chaje. M gon pil ki pa t gen manman, ki pa gen papa. M leve yo avèk estrikti m mete pou yo. M voye yo nan inivèsite. M fiyanse yo, marye yo. M ba yo pwofesyon. Lè w di marye a, bagay sa, gon bagay k ap pase sou platfòm yo la. Kote ke ou pran 2 bag ou met nan 2 men, 2 fidèl, moun yo panse ke ou marye a tou lè 2. Bon wi. Poukisa ou te fè sa li menm? Ou konn lemonn kretyen avèk lemonn non konvèti se 2 bagay. Ki kote yo diferan la? Ki kote yo diferan? Si w ka gen 2 fanm nan legliz la, ou bay bag. Non. Madanm ou fè 3. Non, non, tande. Men fò w eksplike l. Eksplike l, paske si w pa eksplike l, non, men kote yo diferan. M pa gen pwoblèm. Wi. Men sa m di w a ke lemonn kretyen avèk lemonn kretyen avèk lemonn non konvèti, se 2 bagay diferan. Vokabilè yo pa menm, jagon yo pa menm. Etc. Bay bag pa vle di marye konjigal. Ah bon? Sa l vle di menm? Ki kote nan referans nan Bib la ki di ke yon pastè ka met 2 bag kenbe nan men yon fi, li di, kèlkeswa moun ki pale avè w la, fè yo avè m anvan, ou pa papa moun yo? Non, e mwen k papa yo. E mwen k papa yo. Nan ki sans ou papa? Papa yo nan syèl la? Non, pa sa sèlman. Gen kontèks diven, gen kontèks imen. Dans le contexte humain, Dieu nous a donné le droit de paterniser les autres. Non men papa pa mete bag nan men pitit la pou kenbe. Depi yon gason wè yon bag nan men w, depi yon gason wè bag nan men w, li pa vin sou ou. Li konnen moun sa okipe. Te m di w, sa se yon kilti li ye Ozetazini wi. Men isit li vin nan nou menm, depi nou marye, li nan Bib la. Non sèlman li Ozetazini, li nan Bib la. Premye pitit fi m lè l gen 18 an, m mete yon bag nan dwèt li wi. Ok men ni, ou te di 1 Korentyen chapitre 11, la nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas que c'est une honte pour l'homme de porter de longs cheveux, mais que c'est une gloire pour la femme d'en porter, parce que la chevelure lui a été donnée comme voile. Si quelqu'un se plaît à contester, nous n'avons pas cette habitude non plus que les églises de Dieu. Voilà, sa w te di a, Reji a montre ke yo pa vle moun pote gwo cheve. Sa vle di tout rasta yo, Bondye pa nan men yo non. Non, rasta se yon sèk li ye. Yo gon divinite y ap adore. Ki se kiyès? Paske yo menm yo rele Dye a Dya, yo menm se kòm, se pa paske yo chanje non an ki fè yo gon lòt Dye. Non. Yo gon divinite y ap adore ke ou menm ou pa rann ou kont. Èske se. M chaje rasta ki konvèti legliz mwen. Yo retire cheve yo? Wi. Yo retire yo? M chaje wi. A Sendomeng la, tande byen. Lè yo vini. Pale plis nan mikwo a. Ok. Lè yo vini legliz la, se apresye m apresye yo, m pa repouse yo non, m pa meprize yo non. Paske se moun menm jan avè m yo ye. Senpleman yo ka gon sèk, yo ka gon kwayans ki pa lye a la Bib. Men m respekte yo. Ou la avèk mwen? Sendomeng, m gen yon misyon, m gen misyon an li rekoni dan la Repiblik Dominikèn. E m gen pastè Jean Feder Maison. Kote lapolis imigrasyon dominiken pa ka antre, nou menm nou antre. Nou antre, nou evanjelize yo paske yo te hors sosyete. Yo sèlman ap fimen. Epi youn ap tiye lòt. Fè gang, lapolis antre, yo tire sou lapolis. Men poukisa nou pa fè sa isit? Bon, valè pwoblèm nou gen la, bon, e si w pran Gran Ravin, si w pran, bon, kòm yo di Site Solèy a pasifye kounye a, men anba nan Site Etènèl la, bagay yo rèd, poukisa nou pa al fè sa? Non, m fè sa deja anpil. Oh, Matisan jan l ye a, pastè? Non, m di w m fè sa deja anpil. Kounye a la, w ap poze m kesyon, ki kote m fè sa? Men mwen m ba w yon kote. M ba w yon kote n gen pwoblèm kounye a. Ok. Sa vle di ke kounye a se yon pwoblèm, 4 depatman bloke, pou moun al nan sid, sidès, sidès, Nip ak Grandans, Fò w pase pa Matisan. Matisan rèd kounye a. Mentnan poukisa legliz pa ka transpòte l sur les lieux e pèmèt moun sa yo fè yon lòt wout? Bon, ou vle m di w yon bagay? Dans le nom de Jésus, m sou dosye a e m ap travay sou dosye a. Paske Site Solèy, lè l te gen Dieudwilme, m te voye moun. Ou pa pot tèt ou menm. M te pot tèt mwen. Ou voye moun, premye sa w di, ou di ou voye moun. Wi, nòmalman. Fò m di w laverite. Eklere, ou voye moun al gade. M voye moun, kòm ke, te m di w, nan prensip, yon kòmandan lame pa deplase. Pa deplase konsa. Li pa deplase konsa. E sa fè ou ret vivan tou. Sòlda yo tonbe. Wi, enben tande byen. Nan prensip, se chèf la pou pwoteje dabò. Dakò? Donk ou voye moun, an antre, ou voye moun. M voye moun, li fè fas a Dieudwilme, li fè fas a Labanyè, li fè fas a Evens Couteau, li fè fas a tout. 3 zè di maten, y ap evanjelize. Anndan Site Solèy. E m pral di w yon bagay ki fò la wi. M pa voye pou l al viv. Ki moun ou pa voye al viv la? Evanjelis la. Ah bon? Wi. Sa w voye l? Ou voye l jan l pase l pase? M voye l pou l al mouri pou la gloire de Dieu. Oh! E se sa, c'est la mission de l'évangéliste. Evanjelis la se ale là où sont les pécheurs. Paske si w tounen, w tounen. Ou tounen, w tounen. E li konn anfas mesye sa yo. Bagay la rèd pou li, li rele m, li di, pastè, bagay la rèd pou mwen. Ah bon? Wi. Ou di l se la mission. M di se la mission. E li tèlman al, li tèlman frape. Gon nivo l rive, li di m pastè, gon pastè nan Site Solèy ki rele pastè Roberto. Lè bagay la rèd pou li, pastè a kouri kite legliz la. Epi li pot legliz la ban mwen. Men vwala ke mwen m fò m ale. Ok. Enben m pran machin mwen. M pran machin mwen, a lepòk m te gen yon 4Runner blan. M di misye prepare wout mwen. Misye gentan domine, tout moun gentan konnen, men pastè blan, men blan. Se konsa yo te rele l. Misye yon grimolyen. Ebyen, misye rive, e Labanyè mouri. Eskize. Evens, Ti Kouto, baz li kraze. Dieudwilme, baz li kraze. Tout gwo. Lefèt ke w ap rive a. E pa pandan m ap rive a non. Misyon an ka akonpli. Akonpli. Paske la parole est prêchée e sèvitè a te di yo, y ap mouri. Depi yo pa repanti, yo pa sispann fè sa. Jiskaske mwen menm, mwen rantre nan baz Site Solèy, mwen menm pèsonèlman. M al lè m ap rantre, pou m wè timoun 10 an avèk 45 nan men yo ap fè konsa. M pa pè. E kote legliz la te ye a, legliz la te anfas baz Evens Ti Kouto. M pase m salye yo, nou salye yo, yo reponn epi y ap netwaye zam. M fè sa pou m fè legliz la, m fin fè sa fè, m konsakre legliz la epi apre sa. Lè w di w fè sa pou fè, tankou yon gran te vini, li di fè sa pou l fè. Non. Tankou yon bòkò wi, ou di w fè sa pou fè, kisa pou fè? Apre priye, Bib gen nan men w, kisa w gen pou fè? Ou di w fè sa pou fè. Se yon bòkò, tankou yon bòkò ta di m fè sa pou m fè, Non. epi m ale. Gen langaj kouran. Ou dakò gen langaj kouran. Wi, wi, men m wè l sanble a bòkò a. Non, tande, bòkò a se pa yon pèsòn a rejte, se pa yon pèsòn totalman opoze a mwa menm. Nou menm. A nou menm. Nou menm gen kote, kè konsa nou gen kote nou menm. Lè w pale de nou. Non, pastè a oungan gen kote yo menm, e menm moun, e menm bagay. Non, imènman palan se moun yo ye. E moun nou ye. E d'une manière patriotique, se yon Ayisyen li ye menm jan avè m. M pa wè enmi pou li. M pa wè eliminasyon pou li. Li ka, m konn ap pale avè w, m konn ap pale avèk plizyè ougan, men sa l di a se verite. E pa pou di ougan l pa ka di yon verite. Pa konn si m klè. Si l gon langaj, si l gon langaj, si langaj la natirèl, langaj la imen, langaj la sosyal, langaj la entèlektyèl, langaj la kiltirèl, langaj la pa mistik. Dakò? Lè l mistik. Lè l mistik. Li nan twoke kòn. Wi, lè l mistik m p ap itilize l. Ok. Dakò? Pa egzanp, bon, ni ou menm, ni yon bòkò nan yon kominote, nou gen afè sosyal. Sa vle di montre moun li òganize klinik mobil, si nou gen medsen, nou tou lè de ka fè sa ansanm. M pa fè sa ansanm. Poukisa? Jis pou evite pale moun. Sispisyon nan pou lè fèb. Ok. Dakò? Men pa rekonèt ou pa rekonèt ke nou, se pa yon move bagay. Se, oh, non, se. Ke nou tou lè de, nou travay. Non, ke nou, chak moun nan chan pa yo. Chak moun nan chan pa yo. Poukisa nou aksepte fonksyone, prèt la kote pa l, nou kote pa nou, men tout fokis nou se sou bòkò a. Pou ki pwoblèm? Bon, mwen, m pa konsa. Non, men ou toujou ou fè vi w ap chase dyab. Non, gen diferans ant chase dyab e chase bòkò. Mwen, m chase dyab, m pa chase bòkò. Non, se yon nèg bòkò l tou, l pa dyab. Mwen di w ke. Moun ta manje l, t ap lòt jan yo vle, se manti nèg ap ba w. Non, mwen, m di w, mwen chase dyab, men m pa chase bòkò. Ou konn kiyès ki sot rele m ap talè a la? Se yon mesye ki rele Wilkens, Ansafolè. M sot Ansafolè tou dènyèman la. M sot fè misyon pandan 8 jou. Ok. Lè yo antre, mwen m pa antre nan anndan ti Sentàn nan, fò m di w laverite, m pa antre men m gen yon pakèt misyonè. Ou voye moun al antre, si bagay la rive, rive. M gentan konprann ou, ou menm se yon sòlda ou ye, ou pa pral nan pot tèt ou. Non, e pa pou bagay rive. E pa pou sa. Anyen pa ka fè m. Dayè. Ou gade, ou pa antre Site Solèy, ou voye sòlda. M antre, m te di w m antre. Non, apre. Non, men se teknik. Kounye a, ou pa antre Ti Sentann. Èske ou pa dakò? Ou pa antre Ti Sentann. Èske ou pa dakò gen teknik? Wi. Ou pa antre. Non, m ap vin gade tou. Ki sòlda ou ye, ki jeneral ou ye. Ou voye sòlda yo al fè advance, al gade jan bagay yo ye, si yo tounen. Se yon dyèz vizit. Yo pa ka pa tounen. Si yo, ou di yo ka mouri tou, ou voye l pou l pa tounen. Non, e pa sa m di. Ou di voye l pou l pa tounen. Non, e pa sa ye nan kad Site Solèy, sa ye nan lwa fizik. Dakò? E nan lwa fizik, se yon lye ki te cho. Bon, yon moun al preche ladan l. Li tounen. Mwen menm, lè m ale, lè m ale a, ou pa sonje m di w, premye moun m kwaze a yon timoun anviwon 10, 12 an, avèk yon 45 k ap vire bò kote m. M pase, m te ka mouri. M te ka mouri, wi. Men poukisa kounye a, ann ale la, kounye a nan Matisan, nou pa fè okenn misyon sou Matisan, mesye? Mwen di w ke. Paske bagay la di anpil, wi. Wi, mwen di w ke m ap travay sou done a. E gen de bagay m gentan fè deja nan peyi a. Men w pa konn si m fè l. Paske te gon legliz ki te fèmen lòt bò a, paske nèg la te oblije ale, paske bagay yo pa t bon nan katriyèm avni an. Wi. Yon gwo legliz. Mwen di w ke, mwen di w ke gen bagay m fè nan peyi a. Ou wè kote m ap pale avè w la la? M gen bandi Lasalin ki konvèti legliz mwen. Kòmsi bandi Lasalin ki kite afè bandi ki vin nan legliz ou? Wi, ki vin konvèti. E m chaje moun ki te bandi, ki kite bandi a vin. Ki vin nan pòte dwat la. Wi. Pou nou ankadre. E m gentan ba yo ankadreman. Travay m ap fè a, m pa bezwen fè piblisite, paske se yon travay sansib li ye. Non, li enpòtan pou moun konnen tou, paske pou moun yo plizoumwen gon konfyans, gon bagay, gon espwa, gon bagay k ap rive. Paske Leta di l ap met sekirite pou moun pase Matisan, yo pa janm kapab fè li. Si gon pastè ki di, bagay sa a, m ap travay sou li, l ap rezoud nan tèl lè, m ba w garanti gen moun k ap gen espwa. M ap di w bagay, an tout senserite, Junior, mwen ofri Leta sèvis mwen, men yo pa pran. A kiyès ou pale? A kiyès m pale? Ou mèt di m a kiyès, wi, si w vle. M rele prezidan an. Ou di l ou ka travay. M di l m ka ede l. Dakò? M pale avèk entandan prezidan an. M di yo m dispoze ede l. M konnen entandan an. Ou tande? M dispoze ede l. M pale sou radyo. M di m dispoze ede yo. L al jwenn Senklou pito. L al jwenn Senklou. Non byen. Paske Senklou tou pre nèg yo, paske Senklou li menm li tou pre Matisan, se yon gangan li ye. E wa vodou, li kab pote ti solisyon, yo pa kwè nan pa w la. Yo pa kwè nan pa m nan. Men mwen menm, m ofri m nan peyi a. Donk ou panse ke w gen solisyon pou Matisan, ou kab jwenn yon bagay? Nan Jezi gen, atravè mwen menm e avèk tout lòt sèvitè de Dye yo, gen. Ou kwè nan sa k gen la. Pastè, se pa, pastè ban m di w, se pa, se pa yon bagay prèch li ye non, ou leve ou pran yon megafòn. Èske m di w se pa inè? Non. Pou m montre w, paske ou genlè pa pran dimansyon Matisan ou menm. Se pa yon bagay ou pran megafòn ou 5 è di maten ou al di Bondye ap, Jezi ap tounen. E zòn sa la pa gen bagay konsa ditou non. Pandan w ap di Jezi ap tounen, nan ap bezwen megafòn nan, l ap pran l nan men w. L ap vann li. M pa gen pwoblèm avè l. Ou gen telefòn sou ou li pran li otomatikman paske nèg la li menm fò l viv paske ou pa voye anyen anwo a. Nèg yo ede e ravitaye yo vin ravitaye. Tande, tande byen. Donk lè w di w ka fè yon bagay kisa ou pral preche nèg yo anwo a? Non, metòd mwen, estrateji m pa ka ba ou l. Metòd mwen, estrateji m pa ka ba ou l. E sa fè mwen di w ke M pa ka gen bagay m pa ka fè paske sa m ap fè yo, li rezève a mwen menm avèk ekip mwen. Men, li pa ka gouvènemantal, li pa ka etatik. Fò gon moun ki fè w konfyans epi ba w travay la. Menm si w pa fè l pou peyi a. Paske moun yo ka pa okipe w pou fè l kanmenm pou peyi a. Tande byen, wi, m pa gen pwoblèm. Paske la nou gon pwoblèm la. Ba yo gen lwa ladan yo, tande byen. Ba yo gen lwa ladan yo. Chak domèn de la vi, li gen lwa l ki reji l. Ok. Dakò? Chak domèn de la vi, li gen lwa l ki reji l. E lè m al Site Solèy, m priye pou, m priye pou, m gentan gon baz, w ap tande m? M gentan gon baz plas Jeremi, e waf Jeremi, k ap travay. Gon metòd pou antre. Gon fason pou antre. M kritike legliz la k fèmen an wi, nan zòn, nan zòn Katriyèm avni. Katriyèm avni an. M kritike l poutèt kisa? Sa k fè l fèmen? Paske l pa t gon enfliyans sosyo-espirityèl. Wi, li pa t rantre nan kominote a. Li pa t rantre, li pa t gon enfliyans sosyo-espirityèl. D'où, gon bagay ki rive, l oblije fèmen. Mwen menm, m se premye pastè, m se premye ministè nan peyi a la, ki priye, ki priye pou bandi yo anpil. Pou yo ka toujou jwenn zam, toujou gen bal pou yo mete nan kad. Pa, pa ditou. Men poukisa w priye pou yo? M priye. Pou yo vivan, poukisa w priye pou bandi pou fè kisa? Wi, bon, ann antann nou sou sa. Bon, ou priye pou bandi yo pou yo fè kisa? M priye pou tout moun nan peyi a. Non, ou priye pou bandi, nou ret nan bandi. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Ou priye pou bandi yo, sa w mande Bondye pou yo? M mande Bondye pou l transfòme yo, pou l chanje yo. Pou yo vire kont pouvwa a olye ke yo rete kont opozisyon oubyen kisa ou mande pou yo? Non, pou l transfòme, chanje yo, pou yo kite fasèt de vi sa a. Pou yo vin jwenn Kris. Pou yo vin jwenn Kris, pou yo gen yon lòt mòd de vi adapte. E sesi, sa fèt deja. Non, ou di Lasalin gen de twa moun ki vin jwenn ou. Wi. Moun ki te chape anba masak la, yo kouri vini. Bon, moun ki fatige avèk mouvman an, li di m tiye moun anpil. Ah bon? L santi l pa kapab ankò. E sèl levanjil sa a l tande l vin pran l. Epi lè sa a, moun nan li ap mache legliz nòmal. Ou pa krenn ke moun nan ka kase, kase kès la, kase kès legliz la? Bon. Èske nou pa krenn sa tou? Paske moun nan gen dwa mouri pou li. Li montre w li kwè nan Jezi, etsetera. Ou wè kote nou, kote m ap pale avè w la, Yvener? An tèm pwòp pou mwen, lè yon moun vòlè m, sitou, si se, gen de fason moun nan ka vòlè w. Gen moun ki vòlè w, se pwofesyon ni. Gen moun ki vòlè w, se dyab ki nan tèt li ki vòlè w. Gen moun ki vòlè w tou, se nan nesesite l ye. Oh non, sa yon sitirans li ye. Non, ou pa ka anpeche, se yon peyi mizerab eksplwate, ou pa ka anpeche. Yo kase kès legliz la. Non, pa di yo kase. Nou gen pwoblèm. Non, mwen di w, si moun sa a pran pòz li konvèti, epi kounye a, li veye w, li kase kès legliz la. E kès legliz la te benyen pran. Non, li pa ka kase kès legliz la paske se yon administrasyon li ye. Ou konnen konplisite. Moun nan ap fè konplisite, li ranje kò l, li ranje kò l, li ranje kò l, kase kès la sou ou. Non, tande, si l kase kès legliz la, que la volonté de Dieu soit faite. M pa gen anyen pou m di. Ou pa gen anyen sou ou ki ta fè w rekipere nèg sa a rejwenn li. Bon. An tèm de mistè. Mistè? Mistik, kòmsi mistik. M pa gen, sa yon vye mo negatif li ye. Poukisa mistik la negatif? Hein? Gen diferans ant misterye e mistik. Non, kounye a w ap ou nan semantik. M pa la m ap pale de mistè. Non. Gen nèg ki di mistè danse nan tèt li, ou menm se lespri chak moun gen pa yo. Non. Mwen, m pa gen bagay ki danse nan tèt mwen. Gen ki pale avè w, li pa danse, men li pale li menm. Gen ki chita ap danse. M gen Sentespri ki posede m. Wi, men lòt la li menm, ou di, poukisa ou vle lòt moun yo, tankou vodou a, se posede yo posede pa dyab. Alòske ou ka posede pa yon lespri. Lòt la gen yon mistè k reklame l. E pa ou ka posede pa yon lespri, paske dans le contexte spirituel divin, pa gen yon lespri, il y a le Saint-Esprit. Dakò? Men poukisa lòt moun ki nan vodou yo, yo menm yo di yo posede pa yon mistè, gon mistè ki danse nan tèt yo? Dans le vodou, il y a les esprits, dans le divin, en Jésus-Christ, il y a le Saint-Esprit. Konprann byen tèminezon yo? Dakò? Se diferans lan. Hein? Sa youn fè lòt pa fè. Kisa youn fè lòt pa fè? E de monn diferan. Kisa Lespri Sen an fè? Ok. Le Sentespri, lè l rantre nan mwen. Pa egzanp, mwen m se yon moun ki konvèti, gen 40 an konvèsyon. Sentespri abite nan mwen. L ap viv nan mwen, li pale avè m, li ansenye m, li fè m konprann lapawòl, li kenbe vi m pwòp. Li ede m kenbe viv. Mwen, fò m vle tou, wi. Li ede m kenbe viv. Pandan 40 an, m pa janm koze a de fanm. Ah bon? Yo vin jwenn ou? Hein? Yo vin jwenn ou? Ou pa byen pale avè yo? Non. Se yon moun gen enfliyans, ou gen legliz, ou gen mwayen nan men w. Tout sòt, yo jis vin jwenn ou. Tout sòt, ya son lojik. Yo vin jwenn mwen, m di non. Ah bon? On sèl fi m konnen nan vi m. M gen 58 an. Madanm ou? Madanm mwen sèlman. Konbyen tan nou gen marye? M gen 28 an maryaj. Nou pral gen 29 an. Sèlman madanm mwen m konnen nan vi m. M konvèti a 18 an. Se te ki, se ki kote ou te ye lè sa a? Nan ki zòn nan peyi a ou te ye? M te toujou Dèlma. Nenpòt moun ka temwaye? Ou gen prèv de moun ka temwaye? Tout moun nèt, mwen di w tout moun nèt. Kèlkeswa moun nan. Aletranje, m ka di w tout peyi m pase. M ba yo, m ba yo aksè. M ba yo aksè pou poze kesyon pou nenpòt fi ka vin jwenn mwen. Jiskaprezan, m gen moun legliz mwen k ofri m ki manke konvèsyon. Avèk apwòch sa w di a. M di yo non, se kretyen, se kretyen, men pastè mwen ye. E mwen k pou ba w sekirite. Donk afè de 2 moun ou bay bag la, se yon prèch ou t ap fè pou montre kijan pastè. 2 moun m te bay bag yo, se timoun yo Satan te reklame pou fè lesbyèn. Ah bon? Wi. Vi yo te sal. Yo vle fè levanjil, men yo poko delivre. Ok. Kounye a ou menm ou pran yon bazèk. Le Senyè pale avèk mwen, li di m fè yon alyans vizib avèk yo pou repouse fòs k ap fè m lage yo nan vi sal, nan imoralite. M reyini avèk legliz, avèk lidèchip legliz mwen, m pataje sa avèk yo. M reyini avèk manman n, m pataje sa avèk yo. Manman dakò. Yo menm m poze yo kesyon, yo dakò. Nou fè yon alyans, sa yo rele yon alyans espirityèl. Ou vin nan move moman w ap di afè dakò a wi, paske prezidan sena di tout moun dakò, menm legliz dakò ke l gon ti mennaj. Non, m pa ladan. Non, nan move moman m di w di sa wi, paske se sa k ap fè aktyalite pou di manman l dakò, papa l dakò menm jan, sa vle di ke se te bagay nou vin reziye nou. Non, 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 m pa ladan. Gade, ou konn sa k rive? Depi lè m fin fè alyans espirityèl sa avè l, pou yo rete fidèl. Depi lè a. Ant yo de a oubyen rete fidèl a Bondye? Rete fidèl a Bondye. Dakò? E avè m tou. Fidèl avè m antanke pastè. Pastè, kòm papa yo. Kòm papa yo. M ap ankadre yo. Ou pa ka al pran yon gason sou mwen. Ok. M ankadre l kòm si se te pitit byolojik mwen. Donk sa vle di si y ap pran yon gason, fò ou konnen. Fò m konnen. Men kounye a, fò sa tou mennen m poze yon kesyon tou. Jis pou moun pa gaspiye yo. Non men legliz la, ou kenbe legliz la avèk yon bra de fè tou. Avèk bra de fè, kè damou. Non, gon pwoblèm tou. Paske yon ti jèn antre, bèl gason, cheve l byen fèt, li vin nan legliz la, byen fre, santi bon. Ou di anvan, fò l gon tan pou l gen pou l file moun yo. Poukisa bagay sa? Fò l gon tan pou l file moun nan legliz la. Ok. Te m ba w dènye denouman. Wi. Te m ba w dènye denouman pou m vin nan sa. Genyen, gen youn nan medam yo. Ou konnen, pandan l nan kamyonèt, li se yon kontab. Inivèsitè, li se yon kontab, kounye a l ap travay. Pandan l nan kamyonèt, gen yon sòsyè k vin pale avè l. Epi pandan sòsyè a ap pale avè l, li pa rann li kont li menm. Epi vire mesye a vire, bag la te nan dwèt li a disparèt. Ah bon? Wi. Anoujou. Bag la disparèt? Wi. Sòsyè a vin pran afè l, enben kote w te jwenn li? Non, e pa sòsyè a vin pran afè l non. Se alyans lan sèvi yon fòs legal, li gen yon rapò demon vin pa ka pran l. E menm si. Men poukisa demon, gade. Non, demon vin pa ka pran jèn fi a. Menm gen pa m nan dwèt mwen la. Mentnan, kès ki ka vin pran l? Se oubyen mwen retire l, oubyen madanm mwen vin pran l. Non. Mentnan kounye a, si sòsyè a ka vin pran l, sa vle di vin pran afè l, oubyen bon kote w te jwenn li, ou mete l nan men l. Li pa vin pran afè l. An nou lojik, an nou lojik, an nou lojik. Gen fòs majè. Dakò? Ki aji sou moun ki pi fèb la. Wi. Donk sa vle di, se sa l k ap fè? Se sa k fèt. Ok. Li pa ka la moun nan. Li pa ka la moun nan. Li pran yon bagay. Li pran yon bagay sou li. Yon vanite. Wi. Te m di w yon lòt bagay. M ap ba w yon lòt fè nan menm sa. M gen yon koup, se direktè televizyon an. M gen yon koup ki marye, mwen k marye yo. Yo fin marye, aprè yon pe de tan aprè, tèlman te gen fòs dèyè moun yo, dam nan pèdi bag li. Men bag la pa t pou li, pa t pou dyab la. Dyab la, e sa l fè, e vòlè l vòlè. Li vòlè, l fè presyon sou ou. Kounye a la, moun yo, moun y ap viv, li vin di m, li vin di m, papi, m pèdi bag mwen, m di kote w pèdi l? Li esplike m, esplike m. Gen lòt bagay m pa bezwen di paske gen ki plis rezève. Epi, m di oke, pa gen pwoblèm. M pran men n nou priye. Nou priye, nou priye, nou priye, epi m di, Senyè, kote bag la ye a, advèsè a vòlè l la, silvouplè, al chèche l pou mwen. Paske yo marye, sa. Ou te beni bag la ou menm? M beni l. M beni l. Monchè, aprè, m pa ka di w, men aprè yon mwa oubyen yon 2 mwa konsa, m pa ka di w egzakteman, m pral mande l konbyen tan sa te gen. Pandan l kouche sou kabann li, e kay li se an tòl, nan Nazon an yo rete, li tande bleng! Lè l gade, bò kote l jwenn bag la. Kote m ap pale avè w la. Piga e Maria ki te pran tou non paske. Non, Maria pa t nan kay la, m di w. M di w l tande. An Maria pa isi? Maria te nan travay. Ok. Dakò? Li tande bleng, lè l gade l, Maria pa ta ka pran li pou li. Non, pa gen ka sere l. Non, pa gen, bò kote pa m pa gen montaj. Ah bon? Non, par la grâce de Dieu. Au nom de Jésus. Ou priye, epi bag la tounen. Bag la tounen. Tounen, tounen. Li pot bag la ban mwen nòmalman. Antouka, nou pral nan poz la, men lè nou tounen pou nou pale de ti jèn gason sa k pa ka file nan legliz la, nou pral pale lè nou tounen de sa. Avèk plezi. Paske l fèk parèt, pou l gentan ap tankou yon kòk k ap vire nan lakou a. M ap tou di w. Non, n ap tounen sou sa. N ap tounen apre poz la. Pastè Amel Lafleur, ki se envite nou jodi a, nou pral n ap pale de kesyon legliz. Mwen renmen tout kesyon yo. Pastè a ouvè pou nenpòt ki kesyon. Nou pral gade, pastè, antretan, w ap fè yon ti gade anba tablèt la pou ka gade de twa moun k ap pale avèk ou pou lè nou tounen, omwen pou bay moun yo repons, paske n a 2200 epik moun la k ap swiv nou an dirèk, yon gwo cho. N ap tounen talè. Pastè Armel Lafleur ki gen legliz li ki rele Pòt Etwat. Legliz la se Pòt Etwat. Pou w antre nan legliz sa, se pa annik rete w mete rad sou ou epi w vin legliz dimanch. Non. Se yon legliz pou w antre ladan l fòk ou dwat. Paske pastè a li menm se nan levanjil li di l ye. E Nan levanjil dwat la. E nan levanjil dwat la. Se pa levanjil 1000 goud la. Se pa nan levanjil pote bay pastè a. Se sa li di li. Se pa nan levanjil plizyè fanm. Non, ou ensiste sou sa anpil vrèman. Wi, pa levanjil plizyè fanm. Ou panse gen pastè gen plizyè fanm la? Chaje. Men, kòm ou p ap denonse konfrè w, ou pa ka di kiyès. Non, paske m pa nan liy nan. Paske gon pastè m rele l deja m pa jwenn li, ki la nan Dèlma 40, li marye 4. M konnen w pral di 33 wi, m t ap tou wè ki bò. Li marye 4 fwa. Ok. Madanm yo la plizyè fanm pwostitiye. Men, pa prensip ministeryèl, m pa ka pale de yon moun si m pa chita avè w dabò. Donk ou rele yo pou fè yon pale avèk yo, pou yo ka. M rele yo, gen m rele m pa jwenn. Gen m chita pale avèk yo deja. Dakò? Donk pastè a jan yo bay. On jou si w vle kontinye eklere moun, nou ka fè yon emisyon sur le pastorat inikman. Wi, ou plis ou mwen sot montre m ki se yon pastè ye nan yon kominote ke m konnen tou. Men tan kounye a, men jan m vin wè bagay la, bagay la plis, sa k pi enpòtan nan legliz la pou pandan seremoni an, se kolèt la. Men e pa sa k pi enpòtan pou mwen. Lakòlèt. E pa sa k pi enpòtan pou mwen. Vin plante poto pa w la. Non, mwen pa gen. Lage l nan dra, lage l nan pisin nan. Sa se mouvman rakèt li ye. Kouman pou sa w di rakèt? Se yon mouvman para evanjelik. Men pawòl Bondye ap pale. Hein? Pawòl Bondye kanmenm. Se chante levanjil yo chante. Bib la di nan Filipyen gen moun ki pran non Jezikri pou yo fè richès yo, yo ils ont pour Dieu leur ventre. Ils ne servent point Dieu. E dotanpli nan domèn levanjil, fò w konnen tou gen moun Bondye lwe. Bondye lwe kamyonèt tou? Bondye lwe w. Kontèks kote w plase a, Bondye pa jwenn vrè sèvitè dwat pou fè wout pou li. Se ou ki vle pale de Bondye. Bondye lwe w pou preche pou li. Apre sa, l rejte w paske anndan w pa bon. Donk kòmsi m ta ka di la kounye a, nan Vilaj de Dye a, Bondye ka lwe yon pastè? Li ka lwe yon pastè, wi, toutopan. Bib la, il est écrit, sèvitè an alokasyon. Nan ki chapit li ye? Pou n ka menm jan al chèche l, paske jan n te montre moun yo, pou n al chèche l, paske sa w di a enpòtan la, paske gen yon bann legliz k ap fonksyone anndan katye popilè kote k cho yo. Kòman yo fè rete fonksyone? Èske moun sa yo gen zam nan men yo tou? Ou pa konnen. Poukisa yon pastè oblije gen sekirite? Bon. Bon, Jezi pa t gen sa. Tande byen, poukisa yon pastè oblije gen sekirite? Monchè, se yon trè bèl kesyon. M te ka di w m pa ka reponn ou, paske m pa fè eksperyans lan. Kòmsi ou pa gen sekirite menm ou menm, kòmsi ou mache a bib ou sou baz bib sèlman, pastè, bagay yo pa fasil non isit. Bon, dans le précieux nom de Jésus-Christ, tout moun k ap tande pastè Amel la, m gen 37 ans de ministère. M poko janm gen zam nan men m. M al tout kote, m mache lè m vle. E m di w moun, si w vle tire sou mwen, tire sou mwen. Pou w wè sa w ap jwenn, sa w ap jwenn. Kòmsi si yo tire sou w, w p ap pran. Depi lè m rive, depi se Bondye ki, nan tout tan, kite m ba, kite m ba w. Non, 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 pa lage depi lè a. Kite m ba w, kite m ba w konsa. Ou poko janm fè eksperyans lan. Non, tann. Sa vle di ke non, pa lage depi lè w rive. M fè eksperyans lan deja. Moun tire sou w, ou pa pran. Plizyè fwa. Ki bò? Legliz. Pandan m ap preche Assemblée de Dieu sans fil. Sou ki peryòd 2004? Se pa 2004. 80, aprè depa Aristide. Ki premye Aristide la oubyen dezyèm nan? Premye a. Premye a. Ok, 90. Hein? Peryòd 90. Non. 92 konsa, 93. Ah bon? Yo tire bal kòmsi. Se pa tire. M ap preche du haut de la chaire. Yo tire sou mwen, m gon fidèl mwen ki nan, ki chita dèyè, dèyè do, nan dènye ban legliz la. Yo tire sou mwen avèk yon kòl 45. Pow! Yo tire sou mwen. Bondye pran bri bal la, l fèmen l. E mwen ki tande l. Li pran kisa? Li fèmen eko bal la nan asanble a, paske moun te ka kouri. Men se mwen ki tande l avèk flam. Epi, apre sa, po bal la tonbe avèk tout poud dèy e sou fidèl mwen ki te nan, ki te nan, ki te chita. Pastè Mikael nan rèv ou ye. Gade, kòmsi ou nan rèv, kòmsi ou tèlman ap preche. Pawòl la nan ou, nan nanm ou, ou reve yo tire sou ou, paske ou di moun yo pa tande bri bal. M di w fidèl la chita. Ou wè, nan Bondye, gen de mistè ou p ap janm ka fin sezi. Mistè de Dieu, ou p ap ka fin sezi si w pa anndan. Sa m ba w premye epizòd la wi. Fidèl la pote po bal la ban mwen. Dakò? Dezyèmman, pandan m nan vèy de nwi Dèlma 19, m nan vèy de nwi m ap adore. Bay de katouch sou chè a, tire sou mwen. Bondye epanye w toujou. M pa gen, m pa gen anyen. Se paske Lespri, Lespri a abite nan ou. L abite nan mwen epi lè m poko rive, Bondye, Bondye pa siyen. Lè pou m mouri a, e Jezi k ap siyen. Ou p ap konn, ou p ap konn lè l ap siyen non, paske li pa janm di moun sa. Non, lè w se sèvitè de Dye, gon nivo ou rive avèk Bondye, lè w prale Bondye ap fè w konn sa. E se, ou p ap fè menm bagay ak Kris la, ke lè moman l te rive, se lè sa l febli. Non, li pa t febli. Wi, a wi, nan moman sa. A non, la nou ap antann nou. N ap antann nou, gon moman, Kris la rive, l febli. Non, li pa. Moman l rive, li wè bagay la iminan, li monte l al priye, li di, Papa, bon, li fè dènye priyè. Li fè yon priyè, sa la, sa rele la loi de la prière, la loi de la communication divine. Se pa febli l febli. Non, l febli, paske l wè l ale vre la. Li wè, li wè. Te m di w, te m di w. Èske w pa priye, si e nan moman pa w la, ou wè, ou fè yon sonj, oubyen ou di, bon, Bagay yo fini. Non, ou wè kote m ap pale avè w la la, si m, si gon kote y ap tiye moun pou Jezikri, pou laverite m prale. Ah, pastè. Yves, ou p ap ka konprann sa m ap di a la. Men, gade, di m, di m ki pastè ki dakò pou preche verite nan tan an. Pastè di, si gon kote y ap tiye moun pou Jezi, se Matisan l rele wi, pastè. Non, Matisan p ap tiye moun pou Jezi. Matisan, tande byen. Non, gen moun ki sot legliz. Non, non, e pa pou Jezi. E pa pou Jezi. Matisan, se gouvèneman an, gouvèneman ayisyen yo ki eksplwate mas pèp la. Yo pa ka manje, yo pa ka bwè. Kounye a la, yo gon lòt mouvman y ap fè. On mouvman, on mouvman parazit, an kèlke sòt. Men sa, e pa pou, si yon moun mouri ladan l, e pa pou Jezi moun nan mouri. M klè avè w. Donk, pou Matisan li menm, si pastè yo, ou konnen si pastè yo t ap preche levanjil kòrèkteman, gen enfliyans yo t ap bay, poukisa on bandi oblije vin kote m pou l konvèti? Mwen, lè m jwenn on moun nan lari, on bandi ki va jwenn ou, ou ta di Pastè Amel oubyen m grangou, etsetera. Si w di w ap tire m pou m ba w kòb, m ap di w non, pa fè sa, w pa kapab. Men si w di m ede w, ou bezwen manje, m ap rale kòb nan pòch mwen m ba w pou ede w. Si w, lè w se yon pastè, ou se yon òm sosyal, ou pa la pou w ranmase senpleman. M pa di w m gen dèt. Si w gade anba live la la, moun yo pa kwè yo tire sou ou, yo pa pran non. Bon, yo gen dwa. 45 yo di, bagay sa pa rate moun. Bon, mwen di w, mwen menm, mwen di w li, m pa gen rezon, m pa gen moun, m pa gen kòb m ap touche. 19, ou di nan, M di w asanble relijye san fil. San fil, wi. Dakò. Paske se kote zòn cho te ye nan peryòd w ap pale a. Wi. Donk, sa m di w la, m pa di l pou moun kwè. Lè w di w laverite, ou pa di l pou moun kwè non, ou di l paske se verite. Men kote yo moun yo jwenn akizasyon vyòl, pastè Amel vyole moun legliz, se moun ki pa renmen w, de pastè ki pa renmen jan w ap preche, jan w ap fè legliz ou a. Bon, m panse ke si Jezi ki è le sen dè sen, yo te akize l, jiskaprezan gen moun k ap di Mari Madlèn se te madanm Jezi. E manti? Purement manti. Poukisa w di e manti? Ou pa t la? Hein? Paske m li Bib la. M li Non, men si yo okilte pasaj sa nan Bib la. Non, kounye a la, gon on seri, on seri de, gen ekriti, e gen on seri de liv para evanjelik e istorik sou lavi de Jezikri pou mete konfizyon nan lespri moun yo. Jezi se te yon òm 100% sèt, men se te le Dieu qui s'est fait chair. Donk yon moun fè de 0, de 1 a 33 ans, li pa konn okenn fi sou latè. E pa sèlman. Alòske il s'est fait homme. Wi. Dieu s'est fait homme pandan 33 ans, li pa konn okenn fi. Kiyès ki kreye fi li menm? E l konn ki dousè ki gen nan fi. Poukisa l pa ladann menm? Bib la di nan Ebre 4 vèsè 15, Jésus-Christ, notre souverain sacrificateur, il a été tenté comme nous en toutes choses, mais sans commettre de péché. Dakò? M gon pwoblèm la, pastè. D'autant plus. M gon pwoblèm la. Kiyès ki kreye l'homme et la femme? Dieu. Li kreye lòm e l mete de bagay nan lòm ki ka bay plezi ak lafanm. Kiyès ki kreye lafanm? Dieu. Li mete bagay nan fanm ki ka bay gason plezi. Poukisa Dieu oblije fè l òm, epi l vin sou latè, li pa itilize youn nan sa l mete yo? Paske pa Nou gon pwoblèm. Non, pa bezwen gen pwoblèm. Non, pa bezwen gen pwoblèm. Paske chak moun viv suivan bezwen w. Non, m ap pale w Dye kounye a. Se menm Bondye a k fè gason ak fanm. Wè. Li konn dousè k gen nan gason, li konn dousè k gen nan fanm. Se li k fè yo. Jiska prezan, m pa gen pwoblèm. Donk, poukisa Dieu s'est fait homme? Ya. Lè l òm sou latè, yo di l pa gen fi, l pa gen gason. Enben, li pa t bezwen sa. Li pa t, li pa t, Sa l vin fè? Li pa t bezwen sa. Men sa l vin fè? Li vin de two. Non, misyon l lan. Sa fè nèg yo tiye l, li vin de two. Non, non, misyon l lan, se te misyon pou l te sove m, pou l te sove w. Sove kiyès? Sove mwen avè w. Kote m ye la, m sove, m pa gen gaz non, mèt la. Non. Gade, la kwa de Kris, li gon efè di pase, prezan e fiti. J'étais pas là lorsque Christ te mouri sur la croix. Men sa m di w, se sa yo vin di w. Kounye a m vin gen pa la fwa. Dakò? Il dit, il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe. La foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, Hébreux 6, Hébreux 11, excusez, des choses qu'on, verset 6, des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Èske nou pa preche moun yo la rezinyasyon pratikman? Bon, si gon pastè k fè l, gen ka fè l. Non, men se sa w ap di la, paske. Non, non, lafwa, non, lafwa se pa rezinyasyon. Lafwa se yon asirans. Li pa yon asirans, nan ki sans li asire m la? Bon, mwen m gen asirans lan. Asirans kisa? Asirans an Jezikri. Pa lavi etènèl. Omwen, ou te kab priye pou lavi etènèl. Si yo mande m fè sa, m gen lavi etènèl an Jezikri. Non, tande, si yo di m priye di maten o swa, m ap gen lavi etènèl. M mèt fè l, paske m konnen m p ap mouri. Men tan kounye a, mwen leve, ou pran timoun, ban m ba w egzanp. Ou pran timoun, 0 ane, 0 jou, kòmsi fèk fèk fèt. Ou ba l tout swen mediko posib. Yes. Ou leve l nan anviwònman sen. Jan w wè ekolojis yo, tout moun ap di, eksetera. 1, 2, 3, 4. Ou ba l manje sa pou l manje, mete l nan kondisyon pou l manje, pou l evolye. Ou pa ka asire l ke l p ap mouri. Ki fèm asirans w ap pale ou menm? Ki fèm asirans? Fèm asirans dans l'au-delà aprè lanmò. Lanmò nou pa ka aji sou li. Non, dans l'au-delà aprè lanmò. Oh, aprè la, ki moun ou konnen ki tounen? Hein? Ki moun ou konnen ki tounen? Ki mouri ki tounen? M ap ba ou sa k nan Bib la. Lapot Pòl te mouri, li ravi dans les cieux, selon. Ki les cieux? Ou pa al nan les cieux, m pa al nan les cieux. Enben, se sa. Ou gen dwa di m kote l ye, wi. Mwen, m gen dwa di w manman m ki mouri la, papa m ki mouri. M gen dwa di w yo kote yo vle. M gen dwa di w sa mwen menm, wi. Men chak gwoup de moun, teyori sou li. Chak gwoup de moun gon, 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 gon. Non. M ka fè yon teyori la mwen menm la. Mwen di w, wè papa m, manman m, de moun sa yo, m konn kote yo ye. M gon direksyon, m gon. Ki direksyon? Labib m genyen. Men Bib la se yon moun ki ekri li. Non, moun ki ekri l pa l'ordre de Dieu. Men ki kote w gon kote m ka pwouve Bondye te ba yon lòd? Bon, mwen menm m resevwa lòd de Dieu. Ki bò? Ki pa, ki, Ki bò? Tande, m resevwa lòd de Dieu. Lakay ou? Lakay mwen. Enben wi, se lakay ou, ou menm avèk moun ki ba w lòd la. Enben, Bib la se lenspirasyon de Dieu. Non, sa se ou menm, pastè, ou pa ka rete ou di. Èske, poukisa ou pa vle aksepte lapawòl? Tande. Men se ou avè l ki konnen l. Nou menm nou pa t la. Enben, ou pa lafwa? Moyiz monte nan tèt mòn. Èske ou dakò, ou dakò se pa lafwa nou ye? Non, men si w fè l pa lafwa, sa vle di m pa gen okenn mwayen ki pwouve anyen. Bon, ki moun ki nan fonksyònman, ki moun nan tan sa a ki pa fonksyone pa lafwa? Sa k di m ke Desalin, Petyon pa t pwotestan? Yo te pa lafwa tou. Sa fè 214 an. Non, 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 pa pran la. Sa fè 214 an. Pa pran la. Pa pran la. Ou kwè nan Desalin te egziste? An pa t gen Desalin? Ou konnen Desalin te egziste? Pa t gen Desalin? Non, se yon kesyon m poze w. Wi, te gen Desalin, piske gen dè zekri, gen dè foto, gen tout bagay ki egziste. Non, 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 non. Non, non, batay ki te fèt. Pa gen foto. Pa gen foto? Kapab gen eskilti. Non, gen de moun ki dedesine yo alamen. Non, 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 non. Non, se pa anpil tan, non. Se 1800, wi. Gen foto k ap fèt depi 1600, 1500. Non, sa se. Non, se gen 1800, wi. Yo te la. Non, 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 se vre, yo te la. Gen de fotografi. Tande, tande, tande. Ou pa t la. Non, m pa t la. Yo rapòte l. Ou poko menm gen 60 an menm. Non, m gen 51 an. Mwen, m pi gran pase w. M gen 58 an. Evidan, depi w pi gwo pase m. Tande byen. Nou konn bay ti blag tou pou n ka detann moun yo, pou nou pa konnen n krispe. Yeah. An nou antann nou, ou pa t la, m pa t la nan afè Desalin. Mwen menm yo, istwa rapòte m Desalin, istwa rapòte Desalin, nou kwè. Wi, pa gen pwoblèm, ke te gon Desalin. Anben, e menm jan bagay la wi. Bib la rapòte m Jezikri, Bib la rapòte w Jezikri, mwen menm m chwazi pou m kwè, ou menm w chwazi pou w pa kwè. On egzanp. Non, mwen, mwen kwè Jezi egziste, m kwè gon Bondye. Ok. Men tan kounye a, Trè byen. Fòk gon evolisyon tou, piske sosyete yo evolye. Se pa nou k fè tèt nou. Se Dye sa a, se grand architèk sa a ki fè nou e ke n aksepte. Donk, Wi, e pa n aksepte, ou menm ou aksepte. Nou tout. Nou pa tout aksepte gon grand architèk. Tout moun. Menm vodouyizan, tout sèk yo, tout relijyon. Non, ou konnen langaj sa a, se yon langaj franmasonik li ye. Ki langaj? Li atribiye a Satan lè yo pale de grand architèk. A Satan yo atribiye. Yo konn sa trè byen. A bon, poukisa e Satan? Paske, non, paske kòman sistèm nan ye. Ou pa wè yo mete yon V kwaze epi avèk yon G ladan l ki vle di granmèt. Enben sa e sistèm masonlòj, yon sistèm mistik. Wi, sa vle di. Yon sosyete mistik. Men ki pwoblèm ki gen nan sa? Enben, ki pwoblèm ki gen nan sa? Yo menm yo adore Satan yo rele granmèt. Men se pa vre, yo poko janm kòmanse seremoni. Ou pa janm swiv yo, yo envite tout moun vin gade. Ou pa janm swiv seremoni yo? Si m al nan yon seremoni masonlòj. W ap bloke l? Pa gen espri k ap desann nan. Sa k fè sa? Ah, kòman pastè? Si w ale. Bon. Pastè pran, chak tan priye Bondye, ou gon moun ki mason, ki mouri, epi w al nan antèman an. Y a kite w anndan sal la pou w wè. Mwen, non. Non, lè sa w ap wè li, w ap wè jan moun yo fonksyone, yo poko janm pa rele Bondye. Non, sa se yon fòm. Sa se fòm nan, fon. Menm jan prèt la, Bondye. Ougan Bondye. Tout moun, tout moun se Bondye. Se ou menm ki pa aksepte lòt moun rele Bondye, wi. Non. Ou te vle yo rele Bondye menm jan avè w. Pa egzanp, mwen tout moun yo, ougan, masonlòj, tout moun se, lè anvan yo kòmanse yon seremoni, Bondye yo rele. Ivnè, Ivnè, men sa m vle di w. Ou se nèg tèt fòme, prepare, ou pale avèk anpil konpreyansyon. Wi, wi, wi. N ap degaje. M apresye sa anpil. Te m di w, gen le grand Dieu, gen le petit Dieu. Non, men sa se de moun ki ap ekri yo nan litérati fransèz epi nou pran yo. Non, e pa de moun ap ekri la yon gran je. Non, li Vatikan. Men lè w ap ekri, si w ap ekri, ou konn wè yo mete gran je nan anglè. Tande byen, sa m di w a la, sa m di w a la, Se pa konsa ba nou ye. Sa m di w, Yves, te m di w. Fò nou reyèl, fò nou reyalis. Wi. Fò nou dakò mond lan, li gen de gran mond ladan l, le monde satanique, diabolique et le monde de Dieu ki gouvène, ki reprezante pa Jezikri. Sa a, fò n ka fè dekantasyon sa a. Men pou sa w pa admèt tou lòt moun yo, pa egzanp, fran-mason yo, yo toujou rele grand architecte de l'univers. Ki se Satan. Yon moun ki konstwi. Pou sa w pa, èske mond lan pa konstwi? Sa w vle di pa la? On kay, lè pou fè li, li gen fondasyon, li gen mi yo, li gen pòt, li gen fenèt, etsetera. Poukisa ou pa vle gon moun pou li menm, gon grand architecte ki desinen tè a avèk moun ki ladann yo, ou ta di ki desinen tout sa nou ye la yo. Men pou ki pwoblèm li gen? Poukisa di e dyab yo ye? Poukisa Poukisa ou pa vle? Non, ou poze kesyon sa pou m avanse. Kounye a la, sa pou nou dekouvri, sa pou nou admèt, pou nou antann nou, fò admèt ke mond lan, li gen de gran fòs ladan l, la force du diable, li gen de fòs ladan l, la force du diable. Senbolize pa kiyès? Reprezante pa Sat, non, sa force du diable. Ki reprezante pa kiyès? Hein? Reprezante pa kiyès? Reprezante pa ses fils, il y a les fils du diable, par les anges démoniaques. Pa les principautés démoniaques. Yo tout, yo tout dans le monde entier. Donk moun sa yo, zanj sa yo kreye tèt yo pou kont yo? Non, m pa di w, nou poko nan kreyasyon. Ann rete nan kontèks. Èske yo kreye tèt yo pou, non, fò nou konn kote yo sòti. Non, non, non. Paske ni mwen, ni ou. Non, kote l sòti a se yon lòt kesyon. Ann nou ale. Non, non, m pa kite w mete l nan tèt mwen tou. Non. Kounye a, kounye a. Non, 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 non. Nou poko, nou admèt se yon sèl. Nou poko nan kote l sòti. Se yon sèl Dye ki fè lemond. Nou admèt sou sa, pa gen okenn dout sou sa. Non, avan w vin la, Vinè, se pou w dakò pou n fin debat sa a. Ou genlè pa konprann. Dakò, m ap dakò avè w, wi. Alesans, gen on sèl Dye ki fè tout moun. Tout sa k sou tè a. Moun, bèt, pyebwa. Ou pale a lorijin. Lanmè, dlo, a lorijin. On grenn Dye k fè l. Wi. Mentnan ki kote dyab la ye la? Le Dieu souverain. Li gen tou lè de nan li. Pa li fè ni bon ni mal la. Non, tande, ou pa apwoch ou a, li emosyonèl. Eskize. Ann ale, ann ranje l, ann ranje l. Ranje l mwen paske se moun ki gen konesans ki pou ranje l. Paske m kwè ke se moun pozitif la k fè tout bagay yo. Tande, tande, tande. La chute zanj ki rele, ki te rele Lisifè la, ki kreye pa Dye, Ah, e Dye kreye l tou. Oh non, m di w, bon, m di w, se li m ap di w, m ap di w verite. Li ba nou bon kote a, li ba nou move kote a. Tande, sa, se apwòch w ap fè pou bwouye bagay la, monchè. Ah, ou panse m ap bwouye l oubyen m vle konprann? Tande, tande, Yves, se si zanj lan ki te rele Lisifè, ki siyifi pòtè de limyè, li t ap dirije lame e ladoration de Dieu. Maintenant, cet ange-là a voulu se révolter contre le Dieu, le Très-Haut, en voulant partager le trône de Dieu. Men li wè jan bagay yo ap fèt. Dakò? La poko gen peche non. Dieu, dans sa souveraineté, dans sa puissance, l'a précipité de son trône. Bondye presipite l. A pati de la, li devni advèsè. Li devni advèsè. Advèsè de Dye. Li fòme pwòp wayòm pa l. Se sa Lekriti di nou. Donk kounye a, on moun, pa egzanp, mwen nan legliz pastè Armel, epi m wè pwisans li. Ya. M wè sa l fè pou malad. Wi. M wè sa l fè pou l ede sosyete a pa rapò a pwoblèm ensekirite yo. Yes. M wè fòs li. E m wè kijan si yon moun trayi l, si l fache, kisa l ka fè? Èske m ka pran chans sa a? Si m pran chans lan, e paske gen yon sekrè m genyen. Donk èske w pa kwè ke Lisifè a te gen yon sekrè Dye k nan men l e li ale avè l? Ki fè jiskaprezan Dye pa detwi l. M renmen apwòch ou a, apwòch ou a trè filozofik. M ap reponn ou ladan l. Si w vle, ou pa gen oblije non. Non, se dyaloge n ap dyaloge. Kite m di w, Satan ki avan l te Satan, li te gen anpil pwisans nan men l, ki rele Lisifè. Limyè, adorasyon. Wi. Sa vle di pou m ap di Bondye m nan bon, voye Bondye monte, epi l ap pot limyè, kòmsi limyè pou moun yo. Epi, Lesenyè, li etenn limyè, li bay blakawout sou Bondye. Kounya la, kounya la, li pa li ran, li kite misyon ni pou li ta vle separe. Li te vle separe le trône de Dieu selon le rapport de Ézéchiel 28 et Ésaïe 14. Paske mwen, se Labib kòm cheven m genyen. Tande byen wi. Bondye presipite l anba. Wi, li gen pwisans avè l. Bondye pa retire pwisans li. Non. Si yon moun fè yon derespektan avè w, pastè, li soti pou fè w pèdi legliz, pèdi ministè a. L ap defye w. Chak sa w ap fè, l ap defye w. Èske challenge an vin bon pou ou, ki fè w pa detwi l? Ou dimwens èske w pa ka detwi l? Sa enpòtan wi. Ok, ok. Sa enpòtan. Trè byen. Il y a le programme. Bondye gen yon pwogram byen detèmine. E Satan pral detwi byento. Ki lè? Pa ban m Apokalips la. Hein? Pa ban m Apokalips la. E li k nan tèt mwen. Ou di bon, kisa pral fè a? Hein? E li k nan tèt mwen. Maintenant nous sommes au temps des nations. Sa vle di kisa? Sa vle di, nasyon yo ap administre pwòp tèt pa yo, Lesenyè ki te ba yo administrasyon. Ki te lage ba yo nan men yo. Jovenel sanse gen peyi a la. Tande. Non, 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 non. Non, m ap kite w ale. Ou di Bondye lage, ou di Bondye lage nasyon nan men yo. Non, Bib la di, se sa Bib la di nan Sòm 115. Il a donné la terre aux fils de l'homme. Tande byen wi. Kounya la, Kantav, Bodo, Bondye etabli sistèm politik. Tande byen wi. Bondye etabli sistèm politik pou lòm pran swen lòm, pou lòm dirije pa lòm, pou le bien-être de l'homme. Donk li etabli le pouvoir de l'homme sur l'homme. Li etabli le pouvwa. Wi. Ah bon? Depi la twazyèm dispansasyon. Le pouvoir de l'homme, se sa ce qu'on appelle Men poukisa l fè sa? Toute autorité vient de Dieu. Poukisa l fè sa? Se paske nan premyè dispansasyon nan relasyon lòm avèk Dye, lòm a echwe. Dezyèm dispansasyon, dispansasyon de la konsyans. Pou kite lòm viv selon konsyans yo, san lwa, lòm echwe. Kounye a la, nan twazyèm dispansasyon, twazyèm peryòd, dispansasyon divino-imèn, Nan twazyèm peryòd la, bon, twazyèm peryòd la, twazyèm dispansasyon an, Lesenyè bay lòd pou lòm dirije lòm pou le byennèt de lòm. Donk, mentnan ki vin etabli yon sistèm politik. E sa fè premye òm politik ou jwenn, ou jwenn Nimwòd dans la plaine de Shinéar, dans la première cité babylonienne. Ou kwè w sonje, èske ou kwè, ou kwè w raple w istwa les rois de France Non, se pa de sa. Avèk, avèk de, avèk Dye, pa rapò a legliz katolik. Èske w wè relasyon e pouvwa islamik yo avèk Mahomè? Non. Poukisa se konsa nou voye bagay la? Tout pouvwa vyen de Dye, epi non, non. Tout bagay ap rezoud. Kounye a, ou panse Bondye ki ba Jovenel pouvwa? Ou kwè sa? Mwen menm? Wi. M pa kwè sa, non. Enben, gon pwoblèm la, gon derogasyon a la lwa. Gon derogasyon a la lwa divin. Kòman? Non. Si se pa Bondye ki ba li l, kote l jwenn li? Satan ki ba li l? Wi. Ki Satan? Satan l ap sèvi yo. Paske l pa sèvi avè w la, ou di ou te pale avè l, li pa pran w. Donk kounye a ou voye l nan bay Satan? Non, se pa sa senpleman. Bib la ban mwen kòman yon moun, se Bondye ki rele w, lè w plase yon otorite. E pa sèlman Non, ou pa wè anyen nan Bondye nan Jovenel ou menm. Non, li pa zanmi m, m pa konnen l. Non, men lè w gade l, ou pa wè Bondye la menm. Non, nan fonksyònman m pa wè Bondye. Paske men sa, men sa Bib la di, Bondye plase otorite a pou li sekirize, pou li ankadre des gens de bien et réprouver les vagabonds. Donk, jan w gade la, gen plis vakabon ke moun de byen. Men se vakabon k ap dirije peyi a. Oh! Sa m ap di w la, li pa politik non, li reyèl. Tout moun konnen l. Si m pa ka di sa, m nan manti a tèt mwen. Èske ou pa pè ke les sbires du pouvoir, moun ki avèk Jovenel di, ah, pastè a nan opozisyon kounye a? Non, m pa nan opozisyon. Ki opozisyon m ye? M pa, m pa, ou wè politik e bagay m pi rayi. E ni opozisyon an tou. Se pa, e pa, e pa pi byen y ap vin fè pi byen ke prezidan Jovenel non. Yo wè ba krab la gra, se yon bagay ki la pou tout moun vin manje, vin plen, etsetera. Men e pa anyen y ap vin fè plis ke prezidan Jovenel. M pa konn si w sezi mwen. Wi, m wè, wi, m wè. Pa gen youn ladan yo ki ka pote le salut. Paske, kè m di w yon bagay, Yves, ou son, ou gen kap, ou konn bagay yo byen. M ap di w, prezidan pase sou pase sou peyi a. Yo pa janm fè anyen pou pèp la. E pa lajan yo pa gen nan men yo. Senatè yo, depite yo. Bon, lè w tande yon senatè, yon senatè gen gwoup gang. Kòman peyi sa ye? Bon, se yo pou fè lwa, se yo pou vote pou amelyorasyon pèp. Li di, li di e menm travay w ap fè a wi, amener yo à la repentance wi. E sa senatè a di. Li di moun ki nan move bagay, kounye a l ap wè si l a travay avè yo pou yo kite gang nan, pou yo antre nan lavi nòmal. E sa l di wi. Ou wè politik, ou wè sistèm politik ayisyen. E sa senatè a di. Non, non. M pa konnen, m pa tande l. Men ou konn sistèm politik ayisyen an? On sistèm ki baze sou blòf nèt. Blofe toutan w kapab. Blofe toutan. Otan de fwa w blofe, se otan de fwa ou a lonè. M ap fèmen emisyon an, piske la reji a nou gentan pran yon pakèt tan sou yo, men m pa ka kite sa pase. Bon, ou sou jèn yan k ap antre nan legliz la, ou pase sou kesyon sa. E ou menm ki pase sou li. Non, e ou pa tounen. M kite l pou ou. Kòm ou wè m te poze w kesyon, ou pa di anyen, m kite l pou ou. M chaje repons pou ou. Poukisa yon jèn nan legliz ou pa kapab, li fèk vini epi l gen ti boubout nan legliz la? Non, legliz la pa yon bòdèl li ye. Legliz pa yon bòdèl. Donk ou fèk vini fò w poze. Non, fò w poze. Premyèman, fò m sonde w èske w konvèti vre. Dezyèmman, fò m konn èske ki pwofesyon w genyen. Ah bon? Yon nèg ki pa gen pwofesyon pa bezwen vin la vin. Non, pa bezwen vini. Depi w pa gen pwofesyon, ou pa bezwen vini. Lè m ap ba w fi a, sa w pral fè avè l? Enben, e pa nonm w ap chèche. Hein? E pa nonm w ap chèche. Non, li menm, li menm li di pa bezwen sove. Paske lè w bezwen sove, e pa fanm ou wè dabò. Se Jezi ou wè. Tande byen, fò m jwenn pwofesyon w. Dakò? E fò m wè kisa w ap fè. Pou vin pran fanm nan legliz la? Pou vin pran fi anndan legliz la. W ap di m ou bezwen fi a, n ap chita, n ap fè dyagnostik. Oh, pou l di w sa, pastè. Oh, fi yo, tande byen, fidèl yo e pou mwen yo ye apre Jezikri. Ou pa ka vin pran yo konsa. E, ou vle m di w bagay? M ap toujou, se pou w vin di w pastè renmen tèl moun. Wi. Oh! Sa sa vle? Gade, Yves. On nèg pa vle vin nan legliz la, kounye a pou. Ou pa, si se pou sa ou pa vle vini. Fò on nèg vin di w pastè, bon moun mwen renmen la. Wi. Si se pou sa. Se yon papa Abraham ou ye pratikman. Non, si se pou sa ou pa vle vini. Oh! Paske tout fidèl yo, yo anba sekirite m. E sa fè m pa genyen k ansent. Ok. Anvan lè. Anvan lè. W ap ansent lè w fin marye. Non men yo p ap konnen si yo renmen yo fè ti afè. Non yo pa ka renmen. M ap kenbe w, m gon estrikti, m gon moun. Ou mete tout sa. M gon estrikti administrativ. Pou kontwole moun ki. Kontwole tout moun nèt. Bib la di connais bien. Bib la di connais bien chacune de tes brebis. Pwovèb 27 vèsè 23. Oh. Sa vle di ke si moun yo konn y ap aranje yo nan legliz la, alò w ap kontwole tout bagay. M ap kontwole tout bagay. Connais bien chacune de tes brebis et donne tes soins à tes troupeaux. M gen 256 koup, 256 koup, 6 koup la marye. Tout dwe viv byen. Ok. M pa nan gason ap bat mari, ap bat madanm. Ou gen yon madanm pou ap bat, pou ap meprize l, pou ap ba l manje, ou ap dòmi deyò. Bò kote m pa, pa, pa. Ap bwè kleren. Ap bwè kleren. Bon, ou pa t asiste sa? Ou pa t asiste pitit gason m ki gen 26 an? Se sou 26 an m fiyanse l. Li manke ret nan men w. Non, non monchè. 26 an. 26 an, poutèt kisa? Paske l te nan inivèsite. Kontra nou, nou te chita pale, li fin fè etid inivèsitè li, li pot diplòm jeni sivil ban mwen. Epi kounye a? Kounye a la, l ap travay, m ba l otorizasyon pou l fiyanse. Men pastè Jean, se yon kas legliz ou a vin ye pratikman. Yon sòt de kast. Se yon administrasyon olye de kast. Se Se yon nivo administrasyon olye de kast. Sa vle di, si Fidèl la gen règ li, fò l vin tou tou. Paske pou konnen si l pa ansent, fò w konn lè règ li tou. Non, ou pa bezwen konnen si l pa. Non, men si li ap ansent tou, non, li pa kapab. Ou pa gen pitit? Wi. Ou dakò pitit ou ka fè nenpòt bagay sou ou? Non, men m p ap konnen. Hein? M pa konnen, m pa nan dèyè yo. M p ap kontwole yo mwen menm. M pa kontwole timoun yo. M pa kontwole timoun yo mwen menm. M pa di w pa fè, men ou pa konn estrikti. Non, m pa ka kontwole timoun yo. Gade, si la nou gen, pa egzanp, gen 58, nou gen 51, 7 an. Si nou ap veye jèn yo, n ap fè tansyon, n ap fè sik. Bon, mwen, gras a Dye. Ou pa fè anyen malgre tou. Mwen gen 37 an. Depi m ap veye, m ap kontwole, m ap ede moun. Sa sèlman ou fè pou vi w, veye, fidèl. Non, sa fè pati de vi m, ede moun reyisi nan vi w. Pou jèn gason pa gaspiye w. Ok. Dakò? Paske lè w jèn fi. Bon travay. Legliz la li menm l ap fè. M sonje m t ap fè yon entwodiksyon dènyèman, m ap di sa, legliz lè m te timoun, gon travay l ap fè. Menm pou pèmanant lan, paske w ap al depanse yon pakèt kòb pou pèmanant, alòske ti, alòske ti ou gen aksè avè l la, pa vann chè, etsetera. Se tout yon travay. Lè w di legliz vivyan, se pèdi nou pèdi sans vrè legliz Jezikri a wi. Legliz la, lè moun nan sòti dan lemond, vi l fin gaspiye nan pwostitisyon, se legliz la pou akeyi l. Ki pou akeyi l. Legliz pa m chaje pwostitisyon ladan yo, moun ki te pwostitiye, epi ki vin pran Jezikri, Leseyè transfòme l. Li pa ka te nan pwostitisyon dan lemond, epi l parèt anndan legliz la, se dyak la, se pastè a, ankò ki pral kouche avè l. Se youn ki pral kouche a lòt. Sa se bòdèl li ye, pa legliz. Men depi moun nan ba w 1000 goud ou pastè nan dim nan, sa w pèdi nan lavi l? Mwen, anben sa m ap di w, sa e pastè òm dafè. Ki gon brikabrak. Ki gon brikabrak. Men mwen, m pa resevwa ofrann nan men tout moun. Ah bon? Si lavi w pa pwòp, si lavi w pa pwòp, m pa pran ofrann nan men w. Ah bon? E si yon payen vini, m p ap resevwa ofrann nan men w non pli. Kòman w ap fè konnen bon kòbèy la ap pase? Non monchè, m pa pase kòbèy. M pa pase kòbèy devan moun. Legliz wa wi, pa gen kòbèy. Ki pase. Lè n ap fè ofrann nan, e dènye ofrann, n ap fè ofrann nan, e nou fè ofrann nan prèske an dènye. E ofrann nan fèt avèk les membres de l'église. Menm si w konvèti, ou nouvo veni anndan legliz la, nou di w non, nou pa vle ofrann ou. Oh. Wi, nou di sa literalman. Ou tande nou di w ke nou pa, nou bezwen ofrann nanm ou. Men m pa bezwen ofrann kòb ou. Vin bay Jezikri nanm ou. Men sa son legliz pou moun ale pou al pase mwen menm m pap bay anyen mwen menm ka fon ale. Jan m wè bagay la vin ye. Jan m wè bagay la vin ye kounye a si w pa gen anyen nan pòch ou ou pa ka al legliz. Non mwen menm ou mèt vini pòch vid. Ou mèt vin pòch vid m pa bezwen. M toujou di w m pa vle, m pa vle se nanm ou vle. Se vi w m bezwen ede w konstwi. Ou konn Bib la mete pastè a pou ede moun konstwi vrèman. Vrèman pastè pou n vrèman fini. Gen moun ki di w sèvi a de men. Mwen menm? Wi, ou mayetizè, ou pastè. Bon, li ta posib wi, senpleman moun nan mal wè. Gen moun ki mal wè. Ou di l ta posib wi, repons. Anben, pou sa m di l ta posib, se paske gen anpil pastè ki sèvi a de men. Dakò? Non men ou menm wi m di. Yo di ou sèvi a de men. M reponn ou teknikman. M reponn ou teknikman. M di w l ta posib paske gen anpil pastè se masonlòj yo ye. Gon pil pastè se ougan yo ye. Literalman. Gon pil. Non men ou pa gon ti chanm kote ou fè remèd, kote ou vann boutèy, ou fè remèd pou moun. Se sou baz, èske ou pa gen sa? M poko janm konn sa yo rele limon balèn. M pa di w m gen, m konvèti a 18 an, m gen 40 an konvèsyon. Sa di ke yon moun ki di pastè Amel ta sèvi a de men, moun nan gen dwa panse l wi. Se yon pèsonalite li ye. Li gen yon nivo. Chak moun veyikile panse w an fonksyon de nivo fòmasyon w, an fonksyon de nivo lespri w, an fonksyon de sa w ap panse. Men, Yves, ou ka panse ke yon nèg ou ap sòti an Afrik, sèlman m leve men m legliz mwen, m bloke tout fwontyè dans le précieux nom de Jésus-Christ. M di m bloke tout dyab epi yo bloke vre. Ki dyab ou bloke deja pastè? Paske m wè w ap pede di bagay sa. Bon, ban m yon dyab an Ayiti ke w bloke. Paske w ap pede di ou bloke dyab. Paske pou jan m wè nèg yo rèd nan yon mitan kafou, ki dyab ou bloke? Paske la a Ricardo ap pral mouri sou kont mwen, men m ap fè li. Moun ti bat bouch yo ap konprann mwen. Ki dyab ou bloke? Ki seremoni ou bloke deja? Ok. Ki seremoni m bloke deja? 1. An 2007, m te bloke seremoni aprè Dye Selina nan Kwadèboukè. Chak ane, yo konn fè seremoni sa, abiye bèf nan mitan lari, te gen, konn gen anndan popilasyon nenpòt 25 moun ki mouri apre sa. M bloke sa, sa pa fèt ankò. Apre Jeselina. M sonje lè m te nan epòk la, epòk la, Preval te la, minis, minista, m te di yo pa vini. Paske pa gen dyab k ap desann. Men ou bloke l pa kisa? Pa lafwa, avèk pwisans Bondye, paske m se yon òm de Dye de tou lè tan. Depi w kanpe nan zòn nan? Depi m kanpe nan zòn nan. M di non, dyab p ap desann. Mwen m konn Laplèn trè byen, pastè. Paske papa m se moun Laplèn. Papa m se moun Laplèn. Si w kanpe pandan zobob ap soti, pastè, moun ap pase sou ou. Te m di w, te m di w, frè Yves, oh, ou genlè pou konvèti wi, nè. Pa konvèti. Pa konvèti. Yves. Non, men se yon langaj, ou di l chak jou, li vin rete nan ou. Donk, wi, men l posib tou, li posib tou, ou gen pou konvèti, paske Dieu cherche des hommes de bon cœur. Ou gen dwa poko konvèti. Pito chache Jovenel, paske Jovenel pi enpòtan pou l chèche. Paske kounye a, si l de bon kè, tout moun ap jwenn gaz, ap jwenn manje, ap jwenn travay. Pito e misye w chèche. Bon, misye gen dwa fèmen kè l pou Bondye. Men si l fèmen l, Bondye pa di anyen non. E sa k pwoblèm ou a Bondye a? Non. Bondye, tande byen, ou pa gen pwoblèm avè l. Bondye pa di anyen. N ap soufri la. Pa gen gaz, pa gen, Bondye pa di anyen. Kite nou nan men misye. Nou tout ap soufri. Nou tout ap, men se nou ki te chwazi l. An paske n te chwazi, Bondye ap pini nou. Non, Bondye p ap pini nou. M pa di Bondye ap pini nou. Men jis kite nou a misye. Bon, gen bagay ki twò fò pou mwen, m pa ka konn ki sa k nan tèt Bondye. E sa k fè l Bondye. An vwala, misye ou di l pa la. Bon, pastè, mwen gen yon pwoblèm la. Ou di misye pa la avèk ou. Non, m pa la avè m pèsonèlman, m di w. Enben, e sa k fè mwen m ap konfye w, wi. Sa pwoblèm mwen. Pou lè w jwenn avèk Bondye ankò pou di l, men pwoblèm nou, nou pa gen gaz isit, nou pa gen lopital, nou pa gen lekòl, nou pa gen anyen, Matisan pa ka pase, kisa l ap fè? Ou konnen, ou konnen sa w di a la, yè swa m di sa wi. M reyini ekip mwen, m priye sou sa wi. Sa w jwenn, ou poko jwenn anyen? Non, ou poko di m anyen? Bondye gen lè ap dòmi, li pa tande. Non, pa di sa. Pa di sa. Non, men si nou pa tande, nou prese la wi. Le silence de Dieu n'est pas sa démission. Le silence de Dieu n'est pas Men ki, bon, pou n fini nèt, wè, wè, Maxime, la, la m fini, hein. Bon, la m fini. Ki pwoblèm ou gen ak dyab? Ki pwoblèm m gen ak dyab? Tèt, ou poze m yon kesyon ki anpil. Pa e li k ap fini emisyon paske e tèm nan. Ok, m gen yon pwoblèm ak dyab. Paske dyab mantè, dyab blofè, dyab rann lavi moun sal, li lage moun, li lage pitit Bondye yo nan pwostitisyon, nan vòl, li lage yo nan kidnapin, li lage yo nan gang, li lage yo nan youn touye lòt. Dyab ap manje, fè lòm ap manje lòm parèy yo. Ou te tande gon dam, gon dam ki rache mari l nan zòn Petyonvil mete l nan dwoum l ap fouye l. Non, pa Bondye, moun sa pa t nan okenn sèk, li pa t nan okenn anyen. Non, m di w se dyab ki fè sa. Ah bon? Wi, se paske l se yon sòsyè. Se sa m vle di w. Men sa k di e pandan yon legliz l al bay yon kòlèt tou. Non, gen legliz. Yon kòb kay, yon kòb kay li te genyen. Non, m di w, m di w se yon sòsyè li ye. Lè moun nan sòsyè, li manje moun. Se tout sa yo se zèv dyab. Ou gen dwa la a konsa, w ap, ou, menm si w pa yon konvèti, men w ap, ou t al lekòl, w ap egzèse pwofesyon w, yon moun rayi w, epi sa w tande a moun nan voye yon gwo movèzespri sou ou, li detwi lavi w, detwi lavi fanmi w. Yves, nan gen bagay k ap pase nan pwovens yo. Yo pa konnen sa k ap pase. Moun an pwovens, gade, bagay yo rèd anpil avèk sistèm dyab la. Bon, pou w gade w wè nan peyi a, An nou antann nou avèk le bon sans. Si yon peyi gen tout pwoblèm sa yo ladan l, e pa ka dyab pou yo vin mete ladan l ankò. Mwen menm antanke yon Ayisyen e antanke homme de Dieu dans le pays, mwen di peyi a e pa dyab li bezwen. Peyi a bezwen endistri, li bezwen antrepriz, li bezwen faktori an kèlke sòt, li bezwen manifakti pou ede pèp la k ap travay, men pa dyab pou yo vin envoke nan peyi a ankò. Bon, dyab nan men peyi a, e peyi a nan men dyab depi 214 an anviwon. Malgre nou tout la, nou pa fè anyen. Bondye pa nou renmen p ap fè anyen. 214 an l kite nou anba dyab. Depi nan men dyab, peyi a nan men dyab. Men kot Bondye pa w la? Hein? Kot Bondye pa w la? Men l pa janm o pouvwa. Bondye pa w la wi. Li pa ka pran pouvwa. Bondye a wi. Non, non, tande, tande byen. Ki fè latè. Non, gen sa rele la lwa de la koperasyon. Oh, Bondye kopere a dyab yo. Non, pa ko a lòm, avèk lòm, avèk lòm, avèk lòm, avèk lòm Yvner. Mèsi pastè, n ap fè yon lòt emisyon paske reyalizatè ap kraze m la. Direktè teknik Ricardo ap kraze m. N ap fè yon lòt emisyon. Pa gen pwoblèm. Fò m di ke pastè Armel Lafleur gen antre sòti isi a lè l vle. Sa vle di depi l vle fè yon entèvansyon nan emisyon maten oubyen nan emisyon pa m oubyen ti bat bouch, rele nou. Ok. W ap vini pou vin bay lapawòl la. Gen youn ki fèt a 6 è 30 ki pral kòmanse la talè, Ti Bat Bouch. Ok. Si ou lib, pa gen legliz, lide w di w vin la, vin pale, vin pale pawòl Bondye a. Ou vini nan maten, 8 è di maten, gon emisyon la, gen Mazora ladan l ki pale anpil de ou tou. Vini. E lè w vle, rele m, paske mwen m konn gen envite, pou m ka fè l. Paske ou gen antre la, ou vin pale levanjil, ou vin pale tout pwoblèm ou gen avèk dyab, paske la, nou menm nou pa gen pwoblèm ke yon moun pale de dyab, pale de Bondye, nou pa gen pwoblèm avèk sa. Paske nou kwè ke latè gen tout moun ladan l. Mwen, men sa m ap ofri popilasyon an. Tout moun ki santi yo mare avèk vye dyab k ap boulvèse yo, k ap boulvèse yo, vye koulèv, vye bèt. Aktyèlman la, Pòdepè gon nèg ki gon koulèv anndan lakay li. Li pa ka viv. Tèlman koulèv la gwo. Moun al wè koulèv. Misye gade l. Misye gade l. Koulèv e gade w gade l. Non, e ba li yo te ba li l. L ka ougan. Yo ba li l. Donk, an kèlke sòt, li bezwen delivre. Donk. Pou sa w pa al retire koulèv la? Non. Ou bon sòlda, paske li gwo. Non, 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 m pa voye sòlda, e mwen k pou ale. Voye moun anvan, e sa w toujou fè? Non, non, m pa voye moun anvan. Mwen k prale. Men fò m jwenn akò l, fò l dakò. M nan dyalòg avè l, m voye emisè deja. Pastè, vrèman m ta renmen w fè yon bagay pou Matisan. Ale vit a Bondye, paske bagay sa pa bon ditou. Bon, mwen menm, m di w se yon dosye m kòmanse priye pou li, e m ap priye pou li, n ap jwenn solisyon. Men si, e sèlman si, si Matisan pa politik, paske si. Non, ou antre tout kote, e Bondye w ye. Non, m di w si l pa politik, politik la gen, ba yo gen lwa ladan yo tou. Paske ou gen dwa ap fè sa. Bondye pè politik la tou? Hein? Bondye tou pè l. E pa Bondye di Bondye pa pè politik. Men l di m ke mwen menm, nan konba n ap mennen, fò nou pridan, fò nou senp, fò nou pridan. Sa di ke m pa ka rantre konsa konsa. Bonswa. Mèsi, mèsi anpil pastè. Donk, n ap pran randevou a avèk pastè yon lòt lè. Ok. E randevou avèk nou se lendi. Mèsi anpil dèske nou t ap swiv. Ekskize n pou ti derapaj sa nou pran sou lè a. Ekskize n Ricardo. E bagay la te bon. E si n vle kenbe pastè a, li ta pral ale nèt. Pastè mèsi. E pòt la ouvri pou ou nenpòt ki lè w vle. Mèsi, ok. Mèsi Yvener. Nou apresye tout lwazi ou te genyen pou pale avèk nou. E toujou fòmile tout kalite kesyon pou mwen, paske m trè ouvè. Que le Seigneur vous bénisse. Merci. M ap tann Evoni. M ap tann Evoni vin kase nan men w lè l vle. Non, fò l dakò pou l ka ban m lanmen pou n gade nan je. Fò l dakò m ka met men sou tèt li. Li mèt met men sou tèt mwen, mwen ka met men sou tèt li tou. M fò l tonbe la. Babay tout moun. Bondye beni nou.